M ap chèche antretyen avèk dam nan. Men dam nan ap ban m move jan, dam nan pa sou mwen. Epi, gon lè m nève. M rele kèk mesye m vin avè yo, m di yo, m di mesye pou nou nan yon zòn, se nou k ap kòmande yon zòn, pou yon moun soti kote l soti vin ret nan zòn nan, l ap pase sou moun, li p ap menm salye moun, konprann, li voye je l epi wè, li met tèt lòt bò, li salye moun li vle, men moun li pa vle li pa salye. M di men se derespektan mesye, m di nou gen bagay nou ka fè, m di manzè bat kò l twòp, m pral ba manzè yon leson. Men m pa konn dam nan non. Sèlman li vin afème kay nan vil Ench, li vin fè biznis nan vil la. Manzè se yon gran kòmèsant, li vann twal an gwo, li vann vèsèl, li vann tenis an gwo, li fè li gen bèl biznis. Men yo di m manzè se moun Leyogàn, li te gen biznis Pòtoprens, gen lè biznis lan manke mache Pòtoprens, epi manzè rantre nan vil Ench, li vin fè biznis lan. Bèl depo, bèl bagay. Men se bò lakay mwen vin rete. Legliz tande byen. On moun pa ka viv san Bondye dan lemond. Gen moun ou vin ret bò kote l. Se nan demon ou vini menm wi. Andan demon ou antre. Ale si w se dlo ak sèl, w ale. E lè m fè reyinyon an, m di m pa gen lòt rezilta pou manzè. M mennen yon envestigasyon, rezilta m jwenn yo di m ke manzè vin ret nan vil la avèk yon pitit 9 an. Yon pitit fi 9 an. E m konn wè yon dam nan vil Hinche ap pase avèk timoun nan, men m konnen pitit dam nan. Yo di m non, e pa pitit dam nan, se travay dam nan ap travay avèk dam sa a. Li se sèvant dam nan, se li k mennen ti pitit sa a lekòl. Ti pitit la gen 9 an, yon tifi. M di o, bon manzè vin nan zòn, li gen timoun piti sa a, epi l ap pase sou gwo pouvwa tankou m, li pa di m bonjou. Enben manzè se yon afè l ye. Kounye a mesye yo di ou pa gen lòt bagay pou fè non. Ou gen yon leson ke w bezwen trase nan tèt manzè. N ap demoutre manzè moun pa ka viv san moun. Yn fwa ke li p ap salye moun, n ap demoutre l ke fò l chanje sistèm nan, men l ap pran yon gwo kou. M di kisa nou vle m fè? Yo di touye ti pit la. Legliz tande byen. Yo di lè pit la mouri, n ap wè si li p ap bezwen moun. Èske li ka fè tout bagay pou kò l? Epi lè sa a, nan antèman n ap voye pwen, nan vèy la n ap voye pwen. N ap di gen moun ki konnen yo ka viv san moun, men yo y ap toujou bezwen moun. Sa se plan pa nou nou bati. M di mesye yo m dakò. Yè swa m t ap esplike yon mouvman. Kòman avèk boutèy malfektè a k ap pran pòz se kleren l ap bwè, anpi l ap mache pran nanm timoun pou l fè baka. M te esplike w sa yè swa wi, lapè Bondye avè w. Kisa m fè? M pral itilize menm estrateji sa a pou m al pran nanm ti pit la. M veye sèvant lan kounye a m kòmanse pran pòz se renmen m renmen sèvant lan. Men m gen yon gwo pye kalbas nan yon gran lakou m t achte pou m te fè mistik. Nou gen yon tou nou fouye de yon pye edmi. Nou gen yon gwo kanari ki gen koton. Nou gen yon gwo demon nou mete ladan ki rele lengle sou basen san. E lengle sou basen san an, se li menm nou mete la pou veye nanm timoun yo. Paske lè nou pran nanm timoun nan, nou mete l nan boutèy la, se nan tou sa a pou nou sere l nan tou a. Men nou gen yon gwo bwa yo te antere mò deja, yon bwa sèkèy, pou nou bouche boutèy yo, epi n simen ti tè sou li, epi kanari a devan tou a, anba pye kalbas la. Poukisa lenglesou ap veye nanm timoun sa yo? Paske lè timoun nan mouri, lenglesou manje kò a, li bwè san an. Sa vin fè li veye nanm nan pou n ka jwenn nanm nan, pou n fè baka, pou n fè tout bagay. M di kòm manzè ap bat kò l, m ap pran nanm ti pit la. M ale, m al veye sèvant la pandan l ap sot lekòl avèk ti pitit la. Bò 11 è edmi, li te nan lekòl mè bò plas la, bò plas Ench lan. M kanpe machin mwen, m bare manzè. Li di, a wap bare moun desann boutèy mwen nan menm. M gon boutèy ki gen kleren, m pran kou, m fè tout figi m sal, ale di m lage kleren sou tout kò m pou m santi kleren. Anpi m kenbe boutèy la, li di, ou pa janm pap bwè ou menm dja. Pa gade bwè m, paske m di w m renmen w, m gen bagay m vle fè pou ou. Li gade m byen, li di, si w ta bezwen fanm mwen ou ta pran. Li tann dat ou nan vil la, se la m te grandi avè w, e ou konn tout fanmi mwen se malere, ou menm tout fanmi w se gran nèg, si w ta bezwen moun se mwen w ta pran. Li di, monchè moute machin ou ale tande mesye a vin pase m nan tenten la. M di w pa janm konnen kote dlo pase. Li antre nan bwa l. M di sa k pou di w m pa pran règ manti. Yo bouke kale tèt mwen kounye a m bezwen yon malerèz pou m viv. M ap bay dyalòg pou li kanpe. Epi lè li tande li pa konn kote dlo pase li tonbe nan bwa joumou, li fè yon kanpe. M rale boutèy danje a. Pandan m rale boutèy danje a, m devise l, Se m fè kòmsi m pral pran yon kou, epi m fikse sou ti pit la. Pit la rele anmwe! Li kouri kenbe sèvant lan. Lè li kenbe l, li di, o! E pa pit la fè bri pè m mesye, epi m bouche boutèy la. Konnya boutèy la gentan lou nan men m. Paske m gentan pran nanm nan. M lage boutèy la nan valiz mwen. M rale lòt boutèy ki gen kleren an, m kenbe nan men m. Epi l ap fè bri, l ap tranble paske nanm ni gentan pa sou li. Sèvant lan di pit la pè wi, pè wi, pè wi manno. Li pa ka pran sant kleren an. Manman pit la e kretyèn li ye, pit la pa abitye ak moun k ap bwè kleren. Ou pa pit la gade w kè l kase. Men manzè pa janm konprann sa k fèt la. Li pran pit la, li vire l al avè l, epi mwen menm m gentan pran nanm nan. Menm kote m rive avèk nanm nan, se yon kou m ap pote pou manzè ka respekte moun, m di m p ap konsève boutèy la pou pit la fè 3, 4 jou ap viv ankò, m ap touye l menm jou a. M ale m mare boutèy la, m mare yon gwo kòd sak nan bouch boutèy la, m sanble yon gwo dife avèk bwa kanpèch, m mete piman, m met pwav, m met jiwòf, epi rapidman m pran lansan m mete, gon bagay ki rele kabi, chodyè bouyi san dife, epi rapidman m espedye nanm pit la, epi rapidman m pran boutèy la m mete l nan mitan dife a, rapidman m ap chofe boutèy la. Toutan boutèy la ap chofe, nanm nan ap goumen andan boutèy la, li pa ka respire, rapidman kote timoun nan ye a tou l pa jwenn respirasyon, l ap toufe. Tande byen. Tande byen sa m ap di w la. E paske, sonje m te di w yè swa, m ap esplike w dènye dimansyon de la sorcellerie. W ap viv nan yon mond ki danje. Gen bagay moun pa ka wont esplike yo, paske si n pa t wont fè yo, nou pa ka wont di yo. Se pou legliz tande sa, pou li ka ba Bondye plis valè ke tout bagay. Lapè Bondye avè w. Jodi a, si w wè pitit ou yo ap viv, malfektè pa ka touye yo, e paske Bondye envesti nan ou. Lapè Bondye avè w. Gen moun ki panse la bénédiction de Dieu se kay, se machin. Non, la bénédiction de Dieu se dyab gade w, li pa ka fè w anyen. Ou dòmi, ou leve, epi lesyèl fè se ou k ap mache. E pa nan baton l ap mennen w. Lesyèl fè de grenn je w ret nan tèt ou. Ou mache sa grenn je w mache. Lesyèl fè w pa kokobe. Se paske Bondye beni w ki fè sa. Lapè Bondye avè w. Paske w se yon beni de Dieu. Jodi a predikatè yo banm manti, predikatè yo ba legliz la manti, predikatè yo fè moun yo konnen benediksyon se kay, se viza. Se pa vre. Benediksyon an, evanjelis Johnson ka di w sa, benediksyon an se yon jès. A genlè w pa dakò avè m non. Yon viza se yon jès, yon machin se yon jès, yon kay se yon jès, men benediksyon an se ou menm li ye. Lapè Bondye avè w. Yon moun k ap mache ki gen tout sante l sou li se yon moun ki beni. Yon moun ki fè tout pitit li, gade, ni pa kokobe yonn nan yo pa janm mouri, se yon benediksyon. Lapè Bondye avè w. Yon moun k ap mache vòlè pa ka asasine l Sendomeng, se yon benediksyon. Yo pa dakò sa ansanm avèk mwen. Ou dòmi ou leve ou se yon ou se yon benediksyon. Pa konfonn jès avèk benediksyon. Gen jès de konsolasyon, men gen benediksyon. Benediksyon an gentan anndan w deja. Lesyèl envesti benediksyon l an anndan w. Legliz, m pran nanm ti pit la a 11 è edmi, lè pou l fè midi edmi pral nan inè li mouri. Rèl pete anba a. M di kòm manman an pa konn di moun bonjou, m pral wè sa li pral fè kounye a. Moun, lè sèvant lan pete rele anmwe, moun kòmanse sèke zòn nan. Lè yo parèt, yo wè ti pit la toufe l mouri. Moun yo di, o, talè a pit la sot lekòl la, ki moun ki fè gwosè aksyon sa a? Premye moun ki sezi, se mwen. Ou wè ann Ayiti, m pa konn pou isi. Lè w gon moun ki mouri, premye moun ou wè vini fè pi gwo bri a, ou te dwe arete l. Ah. Premye moun ou wè vini fè pi gwo bri a. Pafwa malfektè a, tande byen sa m ap di w la, malfektè a konn touye moun nan. Nanm moun nan mouri, paske moun nan lè li fenk mouri, nanm nan pa detache kite lakou a, nanm nan kanpe nan pa pòt la. Lè m wè m touye moun nan, nanm nan poko rive lakay mwen, m gon moun m peye pou al fè nanm nan ale. Paske depi anmwe pete nan kay la, nanm nan kouri. Premye moun wè k vini rele anmwey! Ou te dwe mete kòd sou li. Pafwa gen moun ki fè li pa inosans, men gen moun se peye yo peye l. Gen moun ki fè li pa konn sa k fèt la. Men gen moun ki fè l. Tande byen sa m ap di w la wi. Se peye yo peye, yo fè l al espedye nanm nan pi rapid pou nanm nan rive kote l dwe ale a. Depi moun nan kòmanse frape kò l atè, li kòmanse rele anmwe san rete, w ap gen pou wè kon l fin ba w 7 kout rèl oswa 8 oswa 10 kout rèl, anpi kanpe a fini. Kanpe a fini kounye a la, se gade w gade je l chèch pase w. Se yon misyon. Se yon djòb. Lè moun konnen, mwen m gentan sèke paske nanm nan gentan nan men m, m gentan pran nanm nan depi 11 è edmi. Nanm nan gentan devan lè m sou nan gwo tou a, e m te gen 17 lòt boutèy ki gen nanm timoun m te pran deja pandan semèn nan. Tout aliyen nan tou a, epi ale di boutèy sa yo, se boutèy m kouve pou m fè baka, pou m lwe a nèg magazen yo, pou yo ka mache bwote lajan. Chak boutèy sa yo, m ka lwe yo 100 000 dola, 50 000 dola pou yon mwa. Boutèy sa se ranmase kòb, bwote kòb tout kote nèt. Egal la lè m gen tout boutèy sa yo, se gwo kòb m fè avè yo, gwo lajan. Epi m parèt tou, m sezi, m kòmanse sezi, m ap tranble tout bagay. Epi rapidman yo di sèvant lan, Woy, yo ba w veye yon timoun, timoun nan mouri. La nan mache a manman l ye. Ou pa kwè y mete manman timoun nan okouran, di timoun nan mouri. Epi rapidman li di m pa ka ale kite timoun nan la pou kont li. Yo di bon li mouri, kounye a yo voye yon moun ay di manman an Pitit la mouri. M ta renmen w manman fè yon analiz, ou benyen pitit ou nan maten ou voye l lekòl, ou ay vann, lè w tounen yo di w pitit la mouri. E pa ti sipriz sa ye. Lè manman an tounen, lakou a plen moun, mwen m nan lakou a tou. Epi manman an parèt, li di, mezanmi sa k gen la bagay sa yo? Li di, e pa m pran nouvèl yo di bagay. Moun yo mezanmi, kounye a lòt manman pitit nan sa kòmanse ap di, mezanmi talè a pitit la pase la, pitit la pa gen anyen, men pitit la mouri frèt. Manman an di, mouri, ki moun ki mouri a? Yo di, ti pitit la. Li di, mwen non. Li di, mouri. Li di, pitit mwen gen dwa pa byen endispoze, men kouman mouri a? Li di, m pa t gen maladi. Bondye pa t avèti m, di m sa. M di, bon, gen depi w wè se yon pwotestan li ye. M di yon pwotestan li ye. Li di mwen m pa gen lanmò mwen menm. Li di mezanmi silvouplè moun yo, nou pa bezwen kriye, nou pa bezwen fè bri. Silvouplè, nou mèt fè yon ti kanpe deyò lakou a. Talè n a rantre ankò. Lapè Bondye avè w. O o! Lè manzè di sa, mwen menm m gentan nève wi. M di o, bon manzè gen lanmò, l ap fè moun wont. Li di mesye m pa gen lanmò. M di o, bon pi timoun nan mouri, yo vin pote w sekou. Li di mesye m di w ke m pa gen moun mouri. M di o, kòman pou li te mouri ankò la? Li di mesye m deklare o non de Jezi, m pa gen moun mouri. Lapè Bondye avè w. Legliz tande sa. M ap bat pou m fè manzè dakò li gen lanmò. Manzè di mesye m pa gen moun mouri. Tout lòt moun yo soti men mwen m ap pèsiste pou m fè l dakò. Ke gen moun mouri. Li di non mesye m pa gen moun mouri. Oh, m di kounye a la, an konsa ba yo ye lè moun vin ede moun ak lanmò. Se wont yo fè yo. Li di sèlman m deklare m di w m pa gen moun mouri. Epi twazyèm fwa lè li di m pa gen moun mouri kounye a m soti. Nan tout deyò a m ap joure m di oh oh. Enben wa sale. Ou gen timoun mouri yo vin ede w ap ranse bagay. M gentan estomake. Men manzè pa aksepte l gen lanmò. Legliz te m di w gen bagay se ou pou pa aksepte l. Pa aksepte l. Gade, si dyab ap fè w lagè pou l ka fè w eritye grann ou k te mizerab, se pou w kanpe pou w di m pa eritye grann mwen eritye Jezi. Lapè Bondye avè w. Pa pran sa nan men dyab. Oh pitit ras moun sa yo se moun ki pase anpil mizè wi, gran papa w gen dwa pase mizè li te konn fimen tabak li te konn bwè kleren se malfektè li te ye men ou menm se sèvant de Dye sèvitè de Dye li ye m pa ka mouri menm jan avèl genlè w pa dakò ansanm avèm lavi m pa ka fini menm jan a menm jan avèl fò m fè ladife ladiferans. Epi manzè menm kote a manzè fèmen pòt la li di sèvant lan rete anndan ak pitit la map vini epi rapidman li vire pouw lale aprè yon 10 15 minit M gade m wè manzè ap vin avè yon kòtèj medam tèt mare gwo jip long. Legliz, gen moun ki gen lafwa wi lapè Bondye avèw. Lafwa se pouvwa. Lè w gen lafwa w gen pouvwa. Lafwa se zam ki ka fè nenpòt konba. Lapè Bondye avèw. Gade, konba lafwa ka fè, mitrayez pa ka fèl, misil pa ka fèl, zam afe pa ka fèl. Gade, lafwa ka fè pi gwo dega ke nenpòt misil ou konnen genyen. Lè m gade m wè nich moun yo ap vin anba, yon nich medam. Anpi dam nan devan l ap esplike yo. Anpi gade gen nan yo k ap vini, gade de malè. Gen nan yo tanto tande dwe mè. Pèdi batay. M di bon kote fi a sot ak pil moun fou sa yo. Daprè mwen menm se moun fou yo ye. Paske gon bann ti granmoun nan tout wout la tande yo rete louya. Pèdi batay. Pèdi batay satan ou pèdi batay. M di bon tann dat satan gen viktwa sa la depa 11 è edmi satan renye wi. Nap di satan pèdi batay. M di nou fou nou anraje. Boutèy mwen nan menm map bwè. Api yo parèt plizyè moun, gen moun ki nève kale paske yo mete yo deyò nan lakou a, men gen moun ki rete ozanviwon an. Tankou mwen menm m te rete ozanviwon an, se pou m ka swiv sèn nan. Paske manzè di m ke li pa gen lanmò e mwen m konnen pitit la mouri. Epi moun yo antre anndan an. Pandan yo antre anndan, yo pete yon kantik anndan an. Pandan kantik pete anndan, epi m tande gon sè ki li yon vèsè nan Jan 11, vèsè 44, ki di Jezi te rele Laza, li di l soti. Epi yo kòmanse aplike le sang de Jésus mèvèy dega, le sang de Jésus mèvèy pouvwa, le sang de Jésus sezisman reyisit. Lapè Bondye avè w. Pandan y ap repete lapawòl anndan an. Epi m tande yon bagay eklate a distans. Bam! Lapè Bondye a legliz la! M tande yon bri k fèt a distans. Paske kay mwen pa t twò lwen lakou sa a. Epi m gade m wè dènye pitit manman m nan ap kouri vini. An palan de Jameson. Epi lè Jameson rive, li di, Manno. M di misye m gon bagay m ap veye la. Li di m, Balo, monchè, ou pa tande yon bri? M di wi. Li di, ou te limen chandèl anba kalbas la maten an? M di non. Li di men aktyèlman m ap pale avè w la la a, gon bri m tande k eklate nan tou ou konn mete boutèy yo, gon dife k soti anba dèyè kalbas la, men kalbas la pran dife, gwo kannari lengle sou tè a eklate! Lapè Bondye avè w! Li eklate! Legliz tande byen sa m ap di w la. Gade, pandan misye ap pale avè m, m tande bow, m tande bow, m tande bow. San rete, boutèy kòmanse ekla. Lè m parèt pou m al gade sa k ap pase a, m wè pye kalbas la pran dife depi nan rasin. Anpi kalbas la tou wouj. Gade! Anpi gade, depi se boutèy, m te pran 17 nanm timoun deja, plis sa m te pran maten an fè 18. Gade, tout 18 boutèy la nèt eklate, tout nanm yo ale. Lapè Bondye avè w. Gade, tout timoun sa yo k te la pou yo te mouri andedan mwa, andedan semèn nan, tout timoun sa yo rejwenn lavi ankò atravè yon grenn boutèy. Yon grenn boutèy ke manman an te angaje avèk Leseyè. Men sa la parole de Dieu dit, tout pouvoir m'a été donné dans les cieux et sur la terre. Gade, la Bible dit, quiconque invoquera le nom de l'Éternel sera sauvé, lui et sa famille. Leve men w anlè, kriye, vive le nom de Jésus. Kriye, vive la puissance de Jésus. Alléluia. Kriye, vive la puissance de Jésus. Ou ka di sa, ou kanpe sou pye pou di Satan ou pèdi batay non. Kanpe pou fè yon viktwa nan lè sa non. Kanpe pou di Satan ou pèdi batay. Kanpe pou di Satan ou pèdi batay. Kanpe pou di Satan ou pèdi batay. Di Satan ou pèdi pouvwa. Kriye otorite o non de Jezi. Ou mèt fòte chita. Gade, pandan m ap pale avè w la, pou konn ap m sezi, konn ap m retounen. M kite dife ap fè raj epi m parèt. M met tou pre baryè a. Epi m tande moun yo pouse yon mèsi Seyè. Se ou k granmoun vre. W ap moutre malfektè nan vil Ench si gen pouvwa pou pouvwa se ou k pouvwa. Epi m deyò a m tande se avè m y ap pale m pa lwen. M pa twò lwen. Pòt la fè klap, pòt la ouvè. Lè pòt la ouvè, premye moun ki parèt devan avè yon ti pope nan men l l ap jwe, ti pitit la. M di pe la. M di sa k ap pase la a? Legliz di m yon bagay. Se sèlman la parole de Dieu, se sèlman pouvwa Bondye ki kay pran nanm yon timoun anba yon boutèy devan legliz. Ou pa gen anyen ki ka fè sa. Lajan pa ka fè l, relasyon pa ka fè l, zanmi pa ka fè l. Legliz m ap di w bagay, pito w gen pàn tout bagay, ou pa gen pàn Bondye. Tande lapè Bondye avè w. Paske si w gen pàn Bondye, lavi w fini. Depi w gen pàn Bondye, lavi w fini. Legliz, m kanpe m tranble. Se pou la premyè fwa. M pran nanm on timoun. On gwoup medam kanpe. Non sèlman yo pran nanm pa yo a, yo fè m pèdi 17 lòt yo. Epi Lenglesou kite zòn nan. Lenglesou pa janm vle tounen nan zòn sa ankò. Lapè Bondye avè w. Se yon lòt kote m al mete Lenglesou, nan lòt lakou wi. Lenglesou di m pa gen anyen k ap fè l tounen la ankò non. Men lè m mande l pouki li pa janm vle di m sa ye, genlè Jezi mete l deyò. Lapè Bondye avè w. Li pa janm vle di m poukisa. E m te fè kontra setan avè l. Li pa ka di sa. Jou, m pa gen tan m pral pèdi a moun. M pa gen zen, m pa gen pwa m pral kale ak moun. M ap rechaje la, lafwa. M ap mete m nan yon dimansyon pou lesyèl jwenn mwen. Genlè w pa dakò pawòl sa non. M ap mete m nan dimansyon pou m kapab rankontre avèk Mèt la. Legliz, m ap di w yon bagay. Pa bliye nou gen yon tèm ki trè fò nan Joël 2 vèsè 28. Kisa l di ankò? M ap tann pwomès la. Konbyen moun la k ap tann pwomès Bondye la? Te m di w yon bagay. Jou pwomès la te desann, gade, jou disip yo te resevwa pwomès la, yo te pale an dotre lang, yo te fè mèvèy, yo te fè bwate mache, yo te fè avèg wè, yo te kraze sèkèy, yo te anvwaye antèman, leve men w anlè, di, Seyè, m ap tann pwomès la, di, Seyè, m ap tann mèvèy ou, di, Seyè, m ap tann gras ou anvayi m, di, Seyè, m gen anpil konba, men m konnen lè pwomès la rive, m pa ka pa ka kanpe. Kriye alelouya glwa. Nan jou sa, mesye yo te resevwa Lesentespri, yo te bay lamò defi, yo te bay malfektè defi, yo te bay wangatè defi, yo te bay dyab rasyal defi. Gen moun la k ap tande m andedan senkantèn sa, k ap tann la promesse de Dieu ki se Lesentespri. Gade gen moun la k ap tande m, sèkèy la pa menm bezwen de Dye sou non w. Kèlkeswa kote ay mete non w, dife a pran ladan. Kriye alelouya! Lè disip resevwa Lesentespri o jou de la Pannkot, byen si nan Ak dè Zapot chapitre 2 tou, l ap esplike mesye yo t an feblès. Aprè Kris fin ale, mesye yo an feblès, men yo te rete an atant, yo t ap siveye. Paske te gen yon pwomès. Lapè Bondye avè w. Pyè pa t ka preche, disip yo pa t ka preche. Yo te pè. Yo di menm jan yo touye Kris, y ap pral touye nou pi mal. Si Kris mouri, e pa nou yo pral touye. Paske mesye yo te manke yon fòs, yo te manke yon bagay. Legliz, m ap di w yon bagay. Lè w manke Bondye, m konn tande yon kantik moun yo ap chante ki di, si w pa gen Jezi nan lavi w, Kantik la pa bon. Ou pa gen anyen menm bon si se yon bagay ou manke. Ou gen rès yo. Yon moun ki pa gen Jezi ale di w a zewo, ou empty. Ah, lapè Bondye avè w. Yon moun ki pa gen Bondye ou net, ou pa gen anyen di, ditou. Kèlkeswa malfektè ka fini avè w, tafyatè ka fini avè w, dwògè ka fini avè w, wangatè ka fini avè w. Legliz, m ap di w yon bagay, nan peyi Dayiti, gen bagay m konnen k ap pase. Gen moun ki touye moun pou manje yo pa ba yo. Gen moun ki touye moun pou boutik li. Gen moun ki touye moun pou lajan yo. Gen moun ki touye moun pou afè yo. Gen moun ki mouri, li pa t fè moun nan anyen. Sa w konnen fè malfektè ka fè gwosè krim sa sou yon moun, malgre l inosan, paske l pa gen Bondye. Lapè Bondye avè w. Gade m ap di w yon bagay. Men sa la parole de Dieu dit. Il dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Te m di w byen, gen moun ann Ayiti m konnen k mouri. Se pou yon manje y ap fè. Sa m ap di w la, m temwen wi. M temwen. Se yon manje k ap fèt, gen yon moun ki vin bay blag nan lakou a, l ap veye manje a. Men li konnen manje a bon, sant manje a ap kale l. Epi li gade, li gade, manje pa janm met atè. Li fè de twazèdtan l ap bay blag, manje pa janm met atè. Katrèdtan l ap bay blag, manje pa janm met atè. Epi li nève, li di l ale. Men pou ki moun nan mouri? Gen moun ki mouri pou de louch diri ak pwa. Tandiske moun k ap touye l la, e pa li ki te bay diri a, e pa li ki te bay pwa, e pa li ki te bay chabon, e pa li ki te bay an. Espedisyon sa pa t dwe mache. Legliz la pa tande sa m di a non. Modèl espedisyon sa pa t dwe ma. Men te m di w yon bagay. San Jezi ou pa inosan. Moun ki inosan, se moun ki gen Jezi nan lavi yo. Legliz, m ap di w yon bagay, yn fwa ke vin gen Bondye, malfektè mèt moute dimansyon l, malfektè mèt moute degre l, malfektè mèt ale nan nenpòt nivo l rive a, paske kote m ye a m nan nivo ki pi wo. Lapè Bondye avè w. Legliz, m ap di w yon bagay, gade, gade, yo di si fè pa t koupe fè, machòkèt pa t ap viv. Men te m di w byen, se sa k fè yo di w ke maji koupe maji, men gade, pa gen pyès fòs ki ka koupe Bondye. Lapè Bondye avè w. Pa gen pyès fòs ki ka dekoupe l de Bondye. E se sa k fè m ta vle legliz la k ap tann pwomès la rete veyatif e rete nan kondisyon. Legliz, m pral di yon bagay. Andan sistèm ke n ap viv la, se yon sistèm ki trè fwajil. Li fwajil a lekstrèm. E se pou rezon sa ki fè legliz dwe ap fè anpil analiz sur la Bible ki se lechantiyon. Gen moun k ap dòmi jiskaprezan. Gen moun ki pa konprann anyen nan anyen. Tandiske Labib te di, nan dènye jou yo, ap gen fo pwofèt k ap leve. Legliz la pa tande sa m ap di a non. Pral gen nèg k ap fè gran mèvèy. Pral gen nèg k ap fè mirak. Pral gen nèg k ap di w li se pwofèt. Men te m di w yon bagay, Jezi di, yo pral gen anpil moun devan yo, yo pral gade, men nèg sa yo, yo pral kouvri an mouton, men aksyon yo se lou ravisè. Lapè Bondye avè w. Y ap vini sèlman avèk pawòl la, men aksyon y ap fè ap kontre pawòl la. Se sa Labib t ap esplike. Labib te di, depi m wè moun sa yo kòmanse ap parèt, kòmanse mete m sou men m. Genlè w pa la ansanm avè m non. Labib te di anplis, lè m wè yon nasyon ap leve kont yon nasyon, mete m sou men m. Konnen Jezi pa lwen pou retounen. E l te di m ke lè m wè abominasyon ap anvayi planèt la, konnen Jezi pa lwen pou retounen. Jodi a, si n ta vle fè yon analiz avèk pèp la k devan nou, avèk ami des ondes yo, n ap di yo, si n ap gade tout sa k ap pase atravè planèt la, Jezi deja fin abiye. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Sa fè nou pa konn dat, nou pa konn jou, men m santi sa Jezi t ap di m yo pa lwen pou rive. Sa vin fè legliz ta dwe reve. Te m di w byen. Sa m ap di la se bagay ou konnen, sèlman m ap sèlman fè yon repasaj. Te m di w byen. Mesye grande puissance yo pa gen pwoblèm non pou 2 gason marye. Yo pase lòd pou sa wi. Yo pa gen pwoblèm non pou 2 fanm marye. Men pa bliye Sodòm e Gomò te kraze akoz de sa. Planèt la gon danje sou li la. Wè planèt sa moun ap byen dòmi, byen manje, byen bwè, li pa vle lapriyè a. Si w te konn sa k sere pou planèt sa pandan 2 gason ap bobo nan figi moun sa. Si w te konn sa Bondye pare pou planèt sa, ou t ap degaje w pou mennen yon vi de sentete. Gade, lè Jezi ap parèt au son de la trompette pou leve pou al fè wout ou. Lapè Bondye avè w. Paske lesyèl pral jije latè sevèman. Lemond ou wè moun ap pran plezi ladan sa, si w te konnen sa k pral rive mond sa, ou pa t ap kite mond sa enfliyanse w. La Bible dit, N'aimez point le monde, ni les choses qui y sont. E ou vle konprann sa, w ap viv nan mond lan. Une fwa ke w gen konesans de la vérité, ou pa dwe kite lemond enfliyanse w, se ou ki ta dwe enfliyanse lemond. Men pa bliye, m vle rafrechi memwa legliz la e ami des ondes, lemond pa yon bagay pou yon moun santi w fin rive ladan l, paske kontra planèt sa a fini deja. Lapè Bondye avè w. Syèl la gentan deside santans planèt sa a. E lè m ap li nan Jorèl, pou m ka foure kò m andan mesaj la, li di lalin pral chanje an lapè Bondye a legliz la. Sa a, se la colère de Dieu ki pral manifeste sou latè. E lesyèl pral kanpe an bandi kontre latè, li pral di lemond, planèt sa mwen ap fè sa nou vle sou li a, èske se nou ki te kreye l? M pral wè, lè m deranje planèt la, kiyès ki ka ranje l ankò? Lapè Bondye avè w. E legliz tande sa. Li di w jou sa pral tèrib e redoutab. Si m ta vle voye l an kreyòl, m kapab di, m jwenn yon fòmil nan Bib la ki di ke depi latè egziste, sa k pral fèt la kòm detrès, sa poko janm fèt deja. Si m ta vle souliye kèk bagay ki te pase ki te tèrib, e yo di m sa k gen pou fèt nan dènye tan an, sa yo potko anyen, e m pral di legliz la, fè atansyon. Yo di m ke o tan de Noye, Noye fè 120 ane l ap preche levanjil, moun ap pase l nan betiz. Yo di kòlè Bondye anflame planèt la. Gon lapli k pete sot nan syèl la ki fè 40 jou, 40 nwit l ap tonbe, epi latè detwi konplètman. Te gen sèlman uit moun ki sove, fanmiy Noye sèlman, avèk madanm pitit li yo. Yo di m sa k pral fèt la pa anyen. Sodòm e Gomò, pandan gason ap karese gason, fanm ap karese fanm, pandan nèg yo ap viv nan poligami, nèg yo gen plizyè madanm, nèg fanm gen plizyè nèg, epi kòlè Bondye anflame planèt la, epi rapidman, epi gon lapli dife k sot nan syèl la, epi dife anvayi Sodòm e Gomò. Epi menm fwomi pa t viv alepòk. Mezanmi, pou dife ap sot nan syèl la, e boule de vil, menm yon fwomi pa chape. Pou Labib di m sa k pral rive nan dènye tan, sa poko an. Tann mwen, ann pral ankò. M jwenn, m gen bay kèk bagay m jwenn toujou. Yo di m Samari te bare pa lè Siryen. Labib k ap esplike sa. Pèp la vin tèlman nan yon grangou ekstrèm, manman file kouto yo, yo rale pitit yo, yo koupe kou yo, epi yo kòche timoun yo, yo rache nan met nan chodyè pou yo manje. Tèlman grangou a di, manman oblije ap kòche timoun kon kabrit pou mete fri, pou mete bouyi, pou manje. E Labib di, sa poko an legliz, tande byen. Kòm gen moun tout sa ap di se fab. Labib pap bay manti non. Labib pap bay manti non. Mesye k ap tande m atravè lèzond yo. On nèg ki pran on gason w ap kole bouch ou avè l, w ap karese avè l. Gade yo pral jije w pou sa. E ou pap ka sipòte sa non lapè Bondye avè w. Paske Bondye pa t kreye lòm pou sa. E sa fè w wè lè Bondye fin kreye lòm, li fòme on fanm. Gade sa vle di de fanm pa ka fonksyone. De gason pa ka fonksyone. Yon fanm, yon gason ka fonksyone. Men yn fwa ke de gason ap fonksyone, se la malediksyon e la kolè de Dye pral tonbe kanmenm. Planèt terès la an danje. Legliz la poko konprann sa m ap di a. Planèt la andan, Bondye pral frape pye l atè. Planèt la pral tranble, bilding yo pral chavire, machin yo pral chavire, dyèt yo pral an difikilte, nèg ki gen gwo mezon pral an difikilte, magazen yo pral tonbe, lalin nan pral tounen san, p ap gen dlo pou lòm bwè, p ap gen manje pou lòm manje, lòm pral maltrete, demon pral moute planèt la, y ap pral maltrete lemond. M ap di moun k ap tande m la, fè atansyon nan moman sa a pou w pa la. Lapè Bondye avè w. Paske la Bible dit, la parole de Dieu dit, Jezi pral vin chèche legliz la. Ah, m ta renmen legliz la konprann. Legliz se asanble dè sen. Asanble dè sen. Jezi pral vin chèche legliz li. Li pap vin chèche malpalan. Li pap vin chèche landjèz. Li pap vin chèche omoseksyèl, sa nèg yo rele masisi madivin nan. Li pap vin chèche kriminèl. Li pap vin chèche malfektè, menm jan avè m lè m te malfektè. Li pap vin pran moun sa yo. Legliz ap vin chèche moun ki rejene, ki rejenere. Lapè Bondye avè w. Legliz, Bondye ap vin chèche moun ki rejenere. Jezi ap vin chèche moun ki lave dans le sang de l'agneau. Jezi ap vin chèche moun langaj li chanje, kè l chanje, konpòtman l chanje, aksyon l chan. Se sa k fè l ban nou Lesentespri. E sa, tèm nan se yon tèm ki vrèman pwisan. E kòmanse aksantye w pou w kapab konprann tèm nan. Sentespri sa a, lesyèl voye kòm pwomès li a, li voye l 1. Pou l kapab pwoteje w nan malè, li voye w kòm yon jij ki pou jije konsyans ou, e se Sentespri tou ki pral kondane w tou. Ah, ou pa di amèn, ou pa dakò sa? Sentespri a bon, pastè, m ka di Sentespri a se yon espyon li ye. Nan yon vrè sans. Sentespri a se yon espyon. Ou konn sa k rele espyon an? Lè w ap travay nan yon konpayi, nan mitan moun k ap travay avè w yo, gen yonn ou pa konprann ki la an klandesten, k ap travay tou a tout moun, men i la pou i pran nòt tout moun ki byen travay, tout moun ki mal tra, sa rele e. Se sa k fè, m ta renmen legliz la pridan. Sentespri bò kote chak moun. Gen moun k ap bat pou li kamoufle pastè Larousse. Pou pastè Larousse pran li pou yon bon kretyen, lè li legliz la, li sen. Depi li wè yon moun la, li sen. Epi depi w tande yon kote pou kont li yon lòt zòn moun pa konnen l, li fè tout salopri. Kòve w ap fè. Pastè Larousse pa konnen sa k ap pase a. Mwen m pa konnen sa k ap pase a. Men Sentespri a la, l ap pran nòt bò kote w tou. Èske legliz la di amèn jiskaprezan? Paske Labib di nan Joèl, la tèks la pou ouvè aswè a, nan Joèl li di, Bondye ap lage Lespri sou tout chè. Tout chè, menm si w konvèti, menm si w pa konvèti, Sentespri a kanpe la, l ap pran nòt. Paske lè w pral jije, jijman an pral fèt odyovizyèl. Y ap pral pase fim lavi w devan w, nou p ap ka di se pa vre, nou p ap ka di se manti y ap fè sou ou, paske depi lè w soti nan vant manman w, tout sa w te konn fè ap parèt an mòvi. An mòvi, sa fè Sentespri a la. Sentespri a se yon kamera. Pafwa gen moun k ap bay manti, tonbe fè bri, di gen Sentespri. Kamera ap jije w. Kamera ap fikse w. Gen moun depi tande yon moun di amèn, li reponn tou. Wi, y ap fè koken. Epi y ap fè malpwòpte pou wè. Pou wè Sentespri sa w ap akize a, pou wè se pa li k pral jije w. Gen moun li pa vle moun ranpli pase l. Gen moun li pa vle moun ranpli pase l. Depi w ranpli anlè a li reponn anba. Ap fè may. Sa m ap di w la, e bagay m konnen wi. E bagay m viv anndan asanble legliz wi. Gen moun konnen li pa janm ranpli paske yon lòt moun poko pouse yon louya. Depi yon moun pouse yon louya, pow! Ou tande fòk pase kèk kout sentiwon. A yo payas li ye. E payas. Li pa vle moun double l. L ap ranpli, l ap pale an dotre lang, landjèz pase l pa genyen. Mantè pase l pa genyen. Eskize mwen, pa moun legliz la non m ap di sa la. Bouzen pase yo pa genyen. Vakabon pase yo pa genyen. Mantè pase yo pa genyen. Legliz, te m di w byen, yo pa ka pran Bondye kòm ti tonton. Yon moun nan plase l ap ranpli. Ki ranpli sa? Ki ranpli sa? 10 an nan plase, 15 an nan plase, depi yon moun di amèn, louya, louya, fòk Bondye ap pete fyèl ou tande, si w pa repanti. E la parole de Dieu, la parole de Dieu aswè a, li di m pou m di legliz la, bon, pa gen moun ki ka pase Bondye nan be. Se menm jan yo di bèf panse l ap sal savann, epi l ap sal dèyè l. Si tèm nan vini pou l di w ke Lespri de Dye pral tonbe sou tout chè, lòm gen pridans pou l fè, paske w gon moun k ap veye w. Ou konn sa m pè nan bagay Sentespri sa a? Se pa menm jan avèk avoka tèrès yo. Ou ka fin fè yon krim la pou w peye yon ti kòb pou yo elimine krim nan pou ou. Moun ki inosan yo kondane l, epi moun ki koupab la yo la. Sentespri pa nan bagay sa. Sentespri, paske m gon yon ansyen chantè evanjelik m tande konn ap chante, yo rele Assad Franquet. Misye se yon ansyen li ye. Li gen anpil mizik li chante moun yo pa renmen, men mwen menm gen yonn nan yo m apresye. Li di w Jezi bay jistis nan bon mamit. Sa vle di, misye ap fè m konprann nan kantik la, depi se Bondye k ap bay jistis, on grenn p ap pè. Jan bagay la ye a, se konsa y ap bay li. Enben, gen moun la k ap tande m. Sentespri pral akize w devan Bondye kòm mantè, kòm blofè, kòm magouyè. Labib, tande fòmil lan. Fòmil lan di m konsa pou m sove, men sa m jwenn. Recherchez la paix et la sanctification. Epi li di, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Legliz, tande byen. Si m ta vle preche nan tout entegralite avèk verite, nou ka di legliz la, aksepte Jezi poko sifi pou sove. Aksepte Kris son paspò l ye. Paske valè moun ki konvèti, pou labib kanpe l di m konsa recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. M te kwè m te panse depi m konvèti m bon wi mwen. Ah legliz la pa la avè m mesye gad on koze. Legliz la pa la. M te panse depi m kretyen m ap chante m ap vole m deja nan syèl. Mwen se konsa m pran l menm jan gen anpil moun la k pran l konsa. Non monchè aksepte Jezi se paspò a. Tande byen. M te fin fè yon paspò Ayiti, m t ap monte Sendomeng. Pou mizè mwen yo fè m pase pou paspò a, depi lè paspò a nan men m, m konn depi m parèt devan fwontyè a, panyòl yo ap ban m pase. Se sa m te panse. Yo gon lòt bagay yo mande m. Kòman yo rele ankò? Viza. E lè yo mande m viza, yo mande pou m tcheke viza pou yo ka refize se pa yon fo viza. Ah, tande byen. Jezi se paspò a. Li ba w aksè pou w vwayaje. Ah, legliz la genlè pa la avè m non. Gade, yo p ap ba w refi ak viza a. Se sa k fè yo egzije w pou w gen paspò a. Ou dwe aksepte Jezi dabò pou w antre dans l'enseignement de la parole de Dieu. Pandan w fin aksepte Kris y ap anseye w la parole de Dieu, ou pral konnen kisa k rele la sanctification, si w pa sanwont. Yo p ap di amèn, se si nou vle pase. Y ap pral anseye w la sanctification si moun nan pa sanwont. Men gen moun menm si w wè l legliz la li p ap sove, li pa ka fè sove. Se yon rebèl li ye. Li pa mache ak sanktifikasyon. Li pa mache ak koreksyon. Li fè sa l vle. Se chèf li ye, li frekan, piga moun pale avè l. Bon gen dwa gen yon mesaj ki preche la demen si Dye vle li pa tounen la ankò. Sa y ap vin di l la? Moun sa yo k pi sen, yo k pi sesi, yo k pi sela. Bagay sela. La sanctification nan vrè sans lan, Jezi, aksepte Kris se paspò a, men la sanctification se viza a. Paske l di, sans la sanctification, personne ne verra. Men nou pa ka inyore premye pati a ki di rechercher la paix avec tous. Bon, jan moun legliz pale anpil mesye, bon. Si yo pa kite bagay sa, èske y ap sove? Pafwa yo jije, yo jije, yo kondane. Yo tèlman wè lwen, yo wè moun ki pèdi, yo wè moun ki sove. Yo tèlman, moun, pafwa gen moun legliz ki tèlman pale anpil, li konn tout moun legliz la k ap sove, li konn tout moun ki kretyen. Bon, se ou k Bondye? M te kwè yo di m se Bondye ki sonde kè e lèren. Gen moun ki kondane sa l wè ak je. Men m gon koreksyon m vle pote aswè a. Moyiz te peche. Satan te konnen. Lè Moyiz mouri nan dezè a, Bondye voye zanj li pran kò a pou moute dans le lieu très saint. Satan kanpe dans l'espace. L al fè zanj lan konnen Moyiz pa ka rantre kote Bondye a. Lè zanj lan di Satan poukisa? Li di, o, o, Moyiz te fè kolè sou Bondye. Lapè Bondye avè w. Paske li te frape woche a e li te fè kòlè sou Bondye. Bondye te an kòlè a misye, Bondye pa byen a misye. Tout moun ki fè kòlè sou Bondye, Bondye pa byen avè yo, se pou mwen yo ye. Ban m afè m. Zanj lan di misye pa pou ou. Li di non, misye se pou mwen paske misye te fè kò. Misye te fè kòlè. Sa se pa m li ye, li pa pou bon. Legliz pa ba tèt ou manti ami des ondes. Gen moun ki di mwen m pa nan dyab, m pa nan anyen, jan w wè m ye la, se sèl legliz m poko ale, e m pa gen krim m fè, m pa gen bagay m fè, depi m mouri m pral nan syèl. Te m di w byen, w ap ba tèt ou manti. Tout moun ki pa pou Bondye, w pou dyab. Ah, ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Tout sa k pa pou Bondye. E se la legliz la bezwen pran prekosyon, legliz bezwen fè atansyon, lòm bezwen kondwi nanm ni nan fason pou l pa regrèt, paske la pawòl de Dye pa nan rans. Zanj lan di Satan, premye deklarasyon w fè a i bon, Moyiz te peche. Men gon bagay ou pa t konnen tou. Li te repan. Gon bagay ou pa t kon. Legliz la dwe met aksan sou gwo, gwo vèsè sa a wi. Ou dwe met aksan sou gwo vèsè sa a wi. Lè l te repanti a, Satan pa t kon. Ah, w ap pale sè a mal paske w te wè l ap sot nan otèl la. Ou konn si lè li t ap antre a, li fè l, men ou konn lè li t ap soti a, li pa t gentan repanti. Bon, sa gen 3 zan w ap pale l mal toujou. Sa k pou di depi menm jou a li pa t repanti. Pandan w ap pale l mal la, si w mouri nan pale mal, ou pral nan lanfè wi, li pral nan syèl. Ah, ou p ap di amèn, m pa renmen sa. Se pou w di amèn. Lè verite a tonbe, se pou w di amèn. Legliz, tande byen. Lè moun nan faksyon ou wè, men lè l repanti, ou ka pa konnen. Paske repantans lan, e pa 2 zan l pran. Se pa 10 zan l pran. Se pa 20 tan l pran. Repantans lan se nan fraksyon de segond. Repantans lan fèt. Lapè Bondye avè w. Seyè, m regrèt sa m fè a. M konnen sa m fè a fè w mal. M mande padon, m woule atè. Epi m fwote bouch mwen atè, m p ap janm fè bagay konsa ankò. Padone m. Labib di tout gras Bondye se pou granmesi. Depi konsyans ou pa mouri. Depi konsyans ou pwòp, syèl la p ap pran tan pou l padone. Si w bezwen yon referans, m ap di w Jonas. Lè Jonas atire malè a sou maren yo, batiman an pral koule. Lè yo tire osò, li tonbe sou Jonas. Yo mande Jonas, Kisa pou nou fè pou nou pa mouri? Li di, Nou pa gen lòt bagay pou nou fè. Mwen se yon frekan m ye, m te ranse ak Bondye. Lage m nan dlo. Vide m nan lanmè a. Depi lè misye di maren yo lage l nan lanmè a, epi Bondye, kè Bondye fè l mal pou misye, paske li wè misye repanti. Bondye se repantans l ap tann. La Bible dit Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Legliz la dwe aksantye sou sa. Kèlkeswa moun k ap kenbe tèt a la puissance de Dieu anndan l, kèlkeswa moun Sentespri ap bat pou l korije, l ap fè frekan ak Sentespri. Lè Sentespri di w peche pa bon, an pou di e sa pou timoun yo pral manje. Gade w goumen ak konsyans ou, lesyèl reziste avè w e ou sijè a lanfè. E anvan w al nan lanfè a, ou sijè a zonbi. Paske lè malfektè touye w, y ap fè w tounen zonbi. Avan Jezi retounen, y ap fè w fè anpil tan pase mizè. W ap pase mizè fizikman epi w pral pase mizè nan yon dife k p ap janm etenn. On moun konsa pa t bezwen fèt non. On moun malfektè touye, y ap al mete klou anba pye l. Y ap pral pèse nen l mete kòd. Y ap pral bat li maten, midi, swa, jiskaske l pèdi memwa. Y ap pral fè l tounen bèf pou l bwote chay. Y ap pral fè l tounen bèf pou l charite tè. Y ap pral fè l tounen chwal pou l bwote gwo chay lou. Y ap pral fè l tounen pòv bay kwiy pou l ap mache mande charite. Y ap pral bay wou pou l sekle. E y ap kale l 24 sou 24. Li pa gon lè pou l touche, li pa gon lè pou l repoze, li travay ni lannwit, ni lajounen. Aprè l fin pase tout mizè sa yo, lè Jezi vini ankò, yo fin jije l, pral nan lan. Ou pa t bezwen fèt, monchè. Ou pa t bezwen parèt sou planèt la. Se sa k fè m ap di legliz la sa. Bay Sentespri chans pou l korije w non. Èske w dakò sa, en? M gen dwa pa ka korije w, pastè Larousse ka pa kapab, komite a pa kapab, madan pastè gen dwa pa kapab, men Sentespri kapab si w bay chans. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Paske sa k anndan w yo, paske m konn tande yon otè ki di zwazo a nan men w. Si l vivan w konnen, si l mouri konnen. Se ou k konnen si konsyans ou pwòp. Se ou k konnen èske w kretyen vre. Se ou k konnen si Jezi vini aswè a, èske w prale? Èske w prale? Dayè, levanjil se tout ti vis li ye. Levanjil pa gen ti tato. Lè Jezi te vin mouri nan yon senbòl ki di, si m dakò w klouwe m sou lakwa, m mouri avèk soufrans. Papa l abandone l. Lè m ap gade Jezi, gade, lè Jezi rive nan yonn nan pawòl yo, si m pa twonpe m, se katriyèm ou senkyèm pawòl la, li di, Papa! Poukisa ou abandone m nan? Lapè Bondye avè w. Ou konn sa k fè Bondye abandone Jezi? Paske peche lòm kouvri Kris. E Bondye pa ka wè peche. Anpi vire je l lòt bò. Anpi Jezi santi l pou kont li, di, Papa, poukisa ou abandone m? Lè l fin di poukisa w abandone m nan katriyèm pawòl la, nan senkyèm pawòl la, li di, m swaf. Swaf sa a, li literal, li espirityèl tou. Lapè Bondye avè w. Fizikman, Jezi te lòm, li te Dye. Lè l di li swaf, li te swaf yon ti dlo. Men, kòm li te di avan ke poukwa m'as-tu abandonné, e m santi Jezi te swaf la présence du Père. Èske legliz la la aswè a? Jezi te swaf la présence du Père. E lè l fin swaf, anpi l kanpe. L ap repete nan sizyèm pawòl la. Li di, Tout est accompli. Tout sa ou te voye m fè yo, m fè. Anpi l ale, li di, Père, je remets mon esprit entre tes mains. Legliz te m di w byen. Se paske Jezi te pwòp wi ki fè lespri l ka remèt nan men Bondye. Lespri Jezi pa t souye. La Bible dit, Jésus a été tenté en toutes choses, mais il n'a jamais commis le péché. Li te tante, men li pa t janm obeyi. Li pa t janm pèdi. Si Kris te menm pèdi lafwa yon segond, lòm te pèdi le salut. Se sa k fè, legliz la dwe mete aksan sou la sanctification. Yn fwa ke Jezi pa t refize sakrifis sa a sou lakwa, li p ap eskize pèsòn ki pran lachè pou zanmi, Li p ap eskize pèsòn ki pran lemonn pou benediksyon, k ap fè tenten pou lemonn, k ap fè tenten pou viza, k ap fè tenten pou kabann, k ap fè tenten pou kay, k ap fè tenten pou manje, k ap fè tenten pou lajan. Gade, pa gon moun nan moun sa yo k ap epanye. Paske men sa fòmil lan di, lach yo p ap rantre nan wayòm Bondye a. Lapè Bondye avè w. Tout moun k ap fè betiz pou manje, pou lajan, pou kay, pou viza, se lach yo ye. Sòlda k kanpe fèm nan, inebranlab. M konn tande yon chante moun yo chante, men se ipokrit. Yon chante ki di, Vlope m, mare m, antere m nan vye nat la. Vlope m, mare m. Pase pou m ta gen bèl antèman pou m. Vlope m. Manti wi pastè. Se pa vre non. Se pa vre non. Se yon aksyon moun sa yo pou kòb. Moun k ap chante bagay sa. Si w wè bay manti yo pou lajan. Si w wè fè zewo tounen nèf yo. Epi y ap di w yo pa gen pwoblèm. Gade, gen anpil kantik ki mande korije. M ap chante nan solèy, nan fènwa. Nenpòt sa k rive m. Manti pastè. Ou konn sa k fè m di se manti? On manm dakèy sèlman pase ou vle chita dèyè a. I kenbe men w pou pase devan sèlman. Ou fè malèlve avè l, i di non masè, ou pap ka chita dèyè a, se nan liy devan pou w ale. Ou nève, ou fè nenpòt 6 mwa ou pa vin legliz la ankò. Nenpòt sa k rive yo, y ap kontan. Men nenpòt sa k, men sa wi k fè w, men sa k fè w nève ou pa vin nan legliz la. Nenpòt sa k rive yo, y ap kon. Ann pa ba tèt nou manti, Bondye pa yon ti tonton. Lapè Bondye avè w. Bondye ap swiv tout ba. Pa bliye nou gen 2 pati. Nou gen 2 pati, n ap fè, n ap fè d'une pierre d'un coup. N ap preche, n ap temwaye la grandeur de Dieu. Men n ap mezire lè a tou. Lapè Bondye avè w. Li enpòtan paske mwen se levanjil dabò. Mwen se levanjil dabò. M preche levanjil epi aprè m ap pase nan temwayaj. M pa twò fin believe lè m parèt nan yon asanble epi pou w tonbe pale de dyab. Dyab pa anyen. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Lè levanjil fin preche, m ap di w men tout tenten dyab ka fè, epi men sa pwisans Bondye ka. Lapè Bondye avè w. Dyab pa yon bon bagay, men nou dwe di legliz la, li sou planèt la. Toutan Jezi poko retounen, fòk nou alète lòm avèk demon sa. Paske nou fè 20 tan avè l, nou konn tout krim. Yn fwa ke n te fè jeni an sòsèlri, nou konn tout rit ki genyen pou elimine moun. E meyè seminè ki ka ede lòm devan dyab, devan malfektè, devan ipokrit, devan moun k ap griyen dan avè w, ki pran pòz se bon moun ye, se dyab li ye, sèl la pwisans di Sentespri. Lapè Bondye avè w. Sèl seminè sa. Sa fè 50 jou seminè sa w ap pran andedan senkantèn sa, mete w sou men w pou w kapab vin yon elèv ki fò nan fakilte sa. Konprann ke w ap resevwa yon fakilte pou konbat dyab. W ap resevwa yon seminè pou kanpe devan demon, pou kanpe devan asasen, pou kanpe devan ipokrit, pou kanpe devan espedisyon, pou kanpe devan kout batri, pou kanpe devan tout sòt de moun, menm lè y ap bay lanmen moute, menm lè yo pran rad ou, menm lè yo pran lajan w, lè m fin danble avèk la puissance de Dieu, menm si yo fè sa yo vle, ti mari p ap moute, ti mari nan mitan. Gras Bondye kenbe m pi rèd. Men fòk se seminè sa a pou pran. M raple m lè m te nan afè mistik, m fè plizyè gran esperyans. M gen de bagay aswè a m vle pataje a legliz la. Premye bagay ke m vle pataje a legliz la, se nan menm sistèm m te yè swa y ap pale de sistèm ke le le système transcendantal la. Li menm li tèrib, lè m di w moun nan itilize yon gwo kivèt dlo, li retire espri l nan kò l, li kite kò sa kouche lakay. Se sa mesye majisyen yo rele metafizik. Nan langaj pwòp ki di vwayaj astral, sistèm transandantal. Separasyon de kò e espri. Legliz tande sa. Se yon gran fòmil, se yon fòmil dènye grad li ye, se yon fòmil dènye dimansyon. M te esplike w yè swa kòman m ka retire espri m nan kò a, epi m al pran moun nan anndan lakay li, m al anpwazone l. Sonje m te di w yè swa tou, depi moun nan dòmi inèdtan edmi, lespri l pati de longue distance. Lè m foure espri pa m nan kò moun nan, moun nan pa konn anyen k ap pase, menm lè m al avè l, li pa okouran. Men sa se lè espri a pa la. Men e si moun nan, atravè nwit lan, lespri a konn retounen vin vizite kò a. Ale di lè sa moun nan je l ka fè yon ti klè nan mitan nwit lan ankò, epi l redòmi, espri a repati ankò. E si nan moman m vini an, pou m rantre, se nan menm moman an tou, espri a vin vizite kò a, espri a la, epi m foure pa m nan. Ou pa ta renmen konprann ki fenomèn ki pase? M te esplike w yè swa lè m pran moun nan, lè lespri l pa la, m al avè l, li pa konn anyen k ap pase. Men si m retounen, m jwenn espri moun nan la, m foure espri pa m nan sou li, li vin gen de espri sou yon sèl fizik. Sa vle di nou li gen de astral sou yon sèl kò adamik. Nan langaj mistik, yo pa di fizik, yo di kò adamik. Ki se sa nèg yo rele nanm chwal, an kreyòl, le corps adamique. Nan mistik, tout sistèm nan chanje. Une fwa ke de astral rantre andedan adamik lan, ki vle di fizik, oswa chè, oswa pilye, une fwa ke andedan kò sa vin gen de espri, rapidman men ki fenomèn ki pwodui. Li, nou pral, moun sa, li pral sikonbe. Sikonbe a, sa vle di, moun nan vin gen twòp chaj, sa vle di moun nan obeyi. Se sa k rele moun nan bay legen. Lè moun nan pantan nan dòmi an, anpi l santi gon fòs ki antre sou li, epi l ale pou l rele anmwe, moun nan bay legen, moun nan sikonbe. Lang li plen bouch li rapid. Tout dwèt li lou, chak dwèt li vin tounen yon sak wòch. Li pa ka leve menm dwèt ki pi piti a. Menm si moun nan bò kote l, li gon moun bò kote l, li pa ka rele moun nan. L ale pou l rele anmwe, vwa a pa soti. Li pa ka vire kò l ni isi ni isi. Se yon sèl mouvman li santi k ap fèt, li santi kote l ye a, li pi pre lamò ke lavi. E li santi li rèd nan kabann nan, li vin lou, sa k pase? Ou vin gen de astral sou yon sèl adamik. Adamik lan pa ka sipòte tou de frap yo. Paske yon kò fizik dwe gen yon sèl astral. Yn fwa ke m foure dezyèm pa m nan, ou vin gen de chaj. Chaj yo vin twò lou, ou pa ka sipòte kò a. E yn fwa ke m rale 15 a 20 minit andan kò sa, kò sa ap toufe. Yn fwa ke kò a toufe, fyèl la pete, paske yn fwa ke moun ap redi l ap goumen a fòs la, li pa kapab, kè a vin pa jwenn respirasyon, epi rapidman kè a eksploze. Pouf! Pandan kè a eksploze, mwen menm ki te anndan kò sa, m ap tou soti avèk lòt espri a, m tou fè l akonpaye m, n ale ansanm. E lè m rive avèk espri sa lakay mwen, m ap pral itilize yon gwo boutèy jeyan majorite nèg sizyèm dimansyon yo genyen, n ap foure espri a anndan boutèy la, epi n ap bouche l, yon boutèy transparan. Moun sa a kanpe la. M ap mete pwav, jiwòf, piman anndan boutèy la. Lè m fin mete yo, m pral itilize may moulen, diri, ble. M ap mete anndan boutèy la. Depi rale 3 zèdtan avèk sistèm sa a, rapidman m ap fè kò a soti nan boutèy la. Kounye a kò a ap vin on ti jan vizib. Li p ap tankou on lonbraj ankò, l ap ka pran chèn. M ap ka anchene l. E si m bay kou, l ap fwape, l ap tande, l ap rele. Paske m fè kò a vin on ti jan pi lizib. Paske dezyèm kò sa nou pran an, se li menm ki fè pati sa yo rele sou adamik lan. Sou adamik lan, se li menm ki anndan kò a kòm yon kò rezèv ki rete misterye ke lòm pa konnen. Anpil fwa, gen moun ki di lòm se twa. E pa konsa w konn tande yo di l? Lòm se twa. Se sa yo rele la trikonomi. Kò, âme et lespri. Men, pa bliye. Sa se pou moun ki senp ki di kò, âme, espri. Yon majisyen dènye dimansyon, li pa ka fin di kò, âme, espri. Poukisa? Paske mwen menm, sa te toujou rete pou mwen kòm yon mistè. Yo di kò, âme, espri. Mwen menm, m konn gen moun m touye, maladi m ba li a, s on maladi k detwi moun nan, pouri moun nan konplètman anvan li mouri, pandan moun nan sou pye. Li pouri. Ale di lè moun sa je l resi fèmen, kò sa a mouri nèt. Èske w konprann sa m ap di a? Kò sa a mouri, ale sa oblije rete nan sèkèy la. E sa yo rele ma, kakas la. Sa oblije rete nan sèkèy la nèt pou l pouri tounen vè, pou l dekonpoze. Men pa bliye mwen menm. M ay pran yon kò k rele sou adamik. E kò m ay pran k rele sou adamik lan, lè m fè l leve kite tè a oswa m fè l soti nan kav la, lè m met kòd sou li, si m bay yon kout bwa nan tèt, tèt la kase, i bay san, tandiske fizik la rete nan sèkèy la. M vle w konprann fenomèn sa a. E moun sa a, se te yon fi li ye. Lè yo fin leve l, yo zonbifye l, yo mete l nan yon chanm. Menm jan w wè, malgre fizik li rete pouri nan sèkèy la, li fòme chak mwa. Lòt zonbi vakabon konn antre anndan chanm nan, li kouche l, li ansent. Lòm s on mèvèy wi, lapè Bondye avè w. Te m di w byen, lòm pa menm ka esplike lòm, paske lòm s on mèvèy li ye. M raple m lè m t ap pran dènye dimansyon de la sòsèlri, demon k t ap anseye m avan m te fè jeni an sòsèlri a, li te di m lòm di twa mè sibdivize an sèt. Èske w konprann sa m di a? Lòm di twa mè sibdivize an sèt. Sa vle di, andedan twa ke lòm senp lan konnen an, lamaji oswa lasyans wo nivo, pale de sibdivizyon an sèt. Sa vle di, ou ka jwenn kat lòt pati ankò. Lè yo di m kò, am, espri se twa, men mwen menm kòm majisyen, m dekouvri kat. Paske gen yonn ki rete pouri, m gen yonn leve, si m fè l tounen bèf, m kòche l, nou marinen l, nou mete l bouyi, nou fri l, li sèk tankou se vyann nou manje, vyann nou manje. Nou manje yon lòt vyann, tandiske pandan nou fè moun sa tounen bèf, nou rache l mete sou tab la. Chak nou fin fri l, chak moun ap pran moso. Si m al kase kav la, m rale sèkèy la, w ap jwenn moun sa kouche, anpi vè ap kouri sou li. Eseye konprann. Lòm nan, se yon mèvèy li ye, lòm pa ka esplike lòm. Se moun ki te kreye w la ki konnen ki sa w ye. Te m di w, lè w wè Bondye pa dakò pou l pèdi w la, paske se yon mèvèy ou ye. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Gade, nan tout bagay Bondye fè, se lòm ki pi sofistike wi. Se lòm ki pi chè wi. Se lòm ki koute Bondye plis wi. Sa pa wè, tèlman lòm presye pou Bondye, li pa aksepte pèdi l, li voye trezò syèl la vin pase an gagòt pou nou. A ou pa dakò sa m di a, ou pa di amèn. Jezi e trezò syèl la l ye wi. Dakò vin mouri, tande byen. Lè malfektè antre espri espri paw la la, lang ou plen bouch ou vin lou sou kabann nan, si w wè fenomèn sa pwodwi sou ou, ou rèd nan kabann nan, ou lou, lang ou plen bouch ou, si w wè fyèl ou pa pete, se Jezi ki fè w gras. Ou te yo te ka leve yo jwenn ou mouri. Paske fòs ou wè k fè w rèd nan kabann ou pa ka rele mari w, ou pa ka rele madanm ou, ou pa ka rele sè w la, anpou kote w ye a pi gade w santi w ap toufe, w ap toufe, w ap toufe. Sa pou nonb de tan, an pou santi fòs la fè voup li soti. E fòs la pap soti konsa. On sèl bagay pou di nan kèw pou li soti. Jezi. E fòs sa, depi anndanw, on sèl non k ka metel deyò. Jezi. Paske depi ou wèl antre la, li antre poul toufew. Men Jezi, depi ou repete Jezi, kò anvayi ak dife, epi nenpòt kò li ye a, fòl metel deyò. Lapè Bondye avèw. Ale di gen moun la Bondye fè anpil batay pou yo, ki fè yo la aswè a. Lapè Bondye avèw. Se pa yon fenomèn ki pwodui fasil, men li pwodui de tanzantan. Chak grenn moun ki dòmi ki wè l rèd nan kabann nan, se yon dyab ki tante touye w. Men Jezi pa ba l pa, pa ba l pase. M raple mwen, te gen yon pastè ki te rete nan yon zòn andeyò, deyò vil Ench lan. Men tanzantan li toujou vin fè aktivite nan vil la. Lè l vin fè aktivite nan vil la, li toujou mete chak mwa, ale di pou yon semèn, chak jou li nan yon kafou andan vil Ench. Men li gen yon mòd depi w tande l ap fè bagay sa yo, anvan l tèmine, epi toujou di ke dife Bondye sèke kafou sa a pandan tout rès mwa a. M konn panse se vant li k plen l ap ranse. Gon lè l di sa m pa prete atansyon a sa. Nan aswè nou gon jèn gason ki te mouri nan vil la, nou sot leve misye. Pandan n ap pase a misye bò kafou a, depi lè n rive anba nou wè gon dife ki sot anlè nan syèl la ki touche tè a, anpi li bloke tout lari a nèt. Se pa yon dife moun ka parèt devan nou. E nou fè tout mwa a, se nan lòt kafou nou pase. Nan demen, li pran lòt kafou. Lè nou prente tou de kafou sa yo entèdi. Nan apredmen, li pran lòt kafou. Pandan 8 jou a, li pran 8 kafou. Kounye a tout kafou k pi danje yo, se yo li pran. Kounye a nou menm se arebò dlo nan raje pou nou pase lè nou sot pran mò. Ale di misye bloke vil la konplètman. Nou te gen yon rezolisyon nou te pran ak bagay sa. Nou di si yon nèg ka vin bloke yon vil konsa, nou menm tou, se pou nou bloke vil. N ap fè misye konprann li gen limit li, li pa gen dwa vin panike moun nan vil la. M ale m mennen envestigasyon pou m konnen aktivite misye. Aktivite misye genyen pou l viv, se yon eritaj kann paran yo kite pou li. Yo gen nenpòt prè de 30 kawo tè avèk kann. Se pou yon fanmi. Yo fè moulen, yo moulen kann, yo mete kann bouyi, yo fè yon bagay ki rele rapadou. Yo fè siwo, yo fè rapadou. Sa vin fè, nèg sa yo kann yo pa janm fini menm. Lè yo pran bò pati kann sa y ap koupe pou yo moulen, kote yo fin koupe a, gentan bon. Lè pou yo fin pran sa, pou y al atake bò sa, kote yo te kite la, gentan bon. Paske yo gen nenpòt 30 kawo tè konsa plen kann. Yo pa janm pa gen kann menm, toujou gen kann. M konnen tout byen misye se kann. Men tèlman tè a anpil yo gen plizyè ti ravin ki pase andedan tè a. M ale m mennen envestigasyon, m wè tout jounen misye gen moun k ap bwote kann sou bèt, koupe kann menm li manchèt li nan men li l ap travay. Men chak kon li fè 5 è aprè midi, 6 è li pral legliz, li pase benyen, epi nan gen yonn nan ti ravin yo ki pase andan kann nan, misye toujou desann pou l kenbe krab. Depi l ap benyen tou kenbe yon de twa kat senk grenn krab pase ravin nan gen anpil bèl ti krab, li pran lyann li fè krèy krab pou li moute. Lè sa mwen m vin byen avèk malfektè ki ret nan zòn nan, m vin nan gildiv yo kote yo fè kleren, paske se yon zòn kann li ye. Li menm se rapadou l fè, men lòt nèg ki gen eritaj sa yo k pa kretyen. Se gildiv yo fè kleren avèk kann yo. Kon a mwen m vin bwè kleren nan gildiv yo pou m gen kontwòl misye k ap mete dife chak mwa nan vil la. Kon a m vin gen kontwòl misye. Kisa m fè? M di, a, depi w wè misye nan kenbe krab, m ap pran misye nan pyèj. M ale nan demen m prepare m pou misye. M ale m al nan yon dlo k rele Wayanmouk ki pase dè lakay mwen. M peye yonn nan mesye k konn kenbe krab yo, m fè kenbe yon bèl krab mwen. Yo kenbe krab la. M ale m rache krab la, m pran do krab la. M netwaye anndan l, epi m sanble yon bèl boukan dife. M mete krab la boule nèt. Lè l fin boule nèt, epi m pran l m mete nan pilon, m pile l, m fè poud do krab la. M ale m pran yon priyè k rele le grand système métamorphose. M pran priyè Sen Batòl, imaj, orezon. M koule yon kafe anmè. Epi rapidman, m ale m pran kafe anmè a, m mete l nan po, m mete l nan valiz mwen, epi m mete m nan direksyon kote pastè ap travay la. Lè m rive, m kontwole misye, lè m gade, m tande misye di moun yo, a, travay la fèmen wi, nou pral legliz. E fin mete kann nou koupe la yo, fin sanble yo, demen si Dye ve, e n ap vin pran nan pati pa bò isi. Mwen m pral benyen paske nou konnen m pral fè etid bagay sa yo. Kounye a mwen m pa t twò lwen, on lòt jaden kann ki tou kole l, ki gen gildiv, men mwen se gwòg mwen vin bwè pou m ka gen kontwòl lizyè a pou m kontwole misye. Menm kote a m wè misye ap pran direksyon ravin nan, li pral pase benyen, kounye a mwen m antre anndan touf kann lòt jaden an, epi rapidman m ale m pran kafe anmè avèk sistèm metamòfoz, priyè Sen Batòli Marizon, poud krab la, epi m bwè l. Lè m fin bwè l, m frape tèt mwen twa fwa, o non de Granmèt Simbi ki gouvène tout dlo dous ki bay aksè a moun pou metamòfoze an sistèm ki nan dlo, epi m mande pou m tounen yon krab, epi m pran fòm yon bèl krab. M transfòme yon bèl krab nan bèl krab, bèl bagay. Epi m file, m desann mòn nan, gon gwo wòch ki nan ravin kote misye pral kenbe krab la, epi m foure kò m anba wòch la. Men tou de dan m anpwazone. Yn fwa ke m met tèt mwen deyò, misye wè m, li depoze men sou mwen, m ap sèlman kenbe dwèt li, m ap krip, m mòde l. Yn fwa ke m mòde l, m anpwazone l avèk yon mikwòb ki rele pinga seren. Pinga seren sa a, pandan li kanpe bò dlo a, l ap anfle la a, sou plas, tout venn li ap bloke, la y ap vin pran li tou rèd, tou mouri, l ap mouri la. Sa fè m mete pwazon pinga seren an, paske se nan dlo m pral pran misye, m mete pwazon ke dlo fredi pa vle wè a. Se sa k rele pinga seren an. Se li m prepare. Pinga seren an se avèk san bòga, san krapo, san koulèv vèt, bav moun mouri. avèk pwa grate, lèt rakèt, sab rivyè, towo lagon. Sa avè bagay sa yo, sa k rele pinga seren an prepare. Depi li gentan pike moun nan, li enjekte rive nan kè a, moun sa ap mouri nan 7 minit. M prepare dan an, epi m anba wòch la, m antre anba wòch la. Paske pa bliye m te di w m ap pale w de dènye grad sòsèlri, dènye dimansyon. M pa vin pale de bòkò, de nèg ki di w li te malfektè, li te dyab, k ap di w li te konn. Non, m ap pale w de dènye grad, dènye sistèm sòsèlri. Pyèj. Pandan misye kòmanse ap benyen plonje, plonje, anpi li kòmanse kenbe kèk grenn krab. Li di, a madanm mwen renmen krab la, ban m kenbe de ti krab. Misye kenbe yon premye ti krab. Li kenbe yon lòt bèl ti mwayèn. Li kenbe yon lòt ankò, fè twa, epi li rale yon ti lyann, li kòmanse mare yo. Epi kounye a m di, a misye kòmanse kenbe krab, ban m met tèt mwen deyò. Anpi m met tèt mwen deyò. Men malgre m met tèt mwen deyò, misye poko wè m, m prèske foure kò m anba dèyè misye. Lè misye pantan, misye vole. Misye wè m, misye di, o. Gade gwosè yon krab. Mwen m panse misye pral nèke bare, bare, ou konprann? Pou l mete men, lè m gade m wè misye se kò l ap ranje pou l gade m, pou l byen gade krab la. Misye di, mesye, gade gwosè yon krab. Ravin sa a. Mwen m pa t konnen tou non, sa m tounen yon krab jòn. Ravin nan se yon bann krab nwa li fè. Anpi krab nwa yo pa konn twò gwo, se yon seri de ti krab piti yo ye. Menm si yo rasi, se dan yo gwo men ti kò yo rete piti. Mwen m pa t konnen. M konnen lè w renmen gwo bagay ou pa konprann. M tounen yon gwo krab. Epi yon lòt koulè diferan. Sa vle di rapidman depi. Men malgre sa, se paske pastè a gen Sentespri, gen espri de disèneman. Lapè Bondye avè w. Sa te ka pa moute nan lespri, li te ka di, E, gade yon bèl krab, men se premye fwa m wè l, ban m kenbe l. Lapè Bondye avè w, wi. Men non, Bondye ba l disèneman. Li di, wè ou? Li di, depi m piti, granpapa m ap kenbe krab nan ravin nan. Papa m ap kenbe krab nan ravin nan. Je m pa janm tonbe sou yon krab lajè sa a e ni koulè sa a. Li di, wè krab sa a? E pa sa w genyen. Li di, nou pa yon bon krab non. Li di, e pa sa w genyen. Epi misye pran rad li, met sou li, menm twa ti krab li te kenbe yo, li nève, li kite yo atè a. Ou pa konn sa k pase. Lespri Bondye anndan misye di misye, nan moman la ou pye. Kounye a li vin pa enterese a pyès krab ankò la, li fè wout. Misye ap moute, li fin moute mòn nan, li kanpe, li voye je anba, epi kounye a m kanpe, m fè dan m konsa, m ap gade l. Li di, wè ou. Misye ale kèt. Ou konnen m regrèt, m di si m te konnen ravin nan pa konn tounen krab koulè sa. M t ap tounen yon krab nwa. Epi m pa t ap tounen gwosè krab sa. Paske m tounen yon bèl manman krab. Prèske tankou yon tòti. Ale depi misye wè m. L ap di gade gwosè yon krab. Epoutan m pa t janm konnen si ti ravin nan pa bay bèl bagay sa yo. Kounye a m di kèt, m di m fè yon move kou. Men m ap prepare toujou. M rele mesye yo, m fè yon reyinyon, m di mesye, m jwe yon dènye kou la m pa bon. M di men n ap pral jwe yon lòt kou ankò paske nou p ap ba misye legen, fò nou jwenn rasin misye. N ale n al veye misye. Pandan n al veye misye, pandan misye nan yon revèy, jan w wè revèy la ye la, epi nou veye misye, nou kanpe andedan kann nan, lè misye fin lage, li gen distans, legliz la gen distans avèk kay li. Pandan misye prale, m di mesye ki avè m yo, n ap lanse misye tankou se yon asasen. N ap disparèt a misye, misye ap pèdi pou letan e pou letènite. Lè misye fin bay benediksyon vre, tout moun legliz yo fin ale, pandan misye prale lakay li, epi pou kont li, li gen yon ti mòn pou l monte. Pou li pran wout la dwat, pou li fè yon bon ti mache, ki ka yon kilomèt konsa pou li rive lakay li. Epi rapidman nou menm nou antre andan yon kann, anba yon gwo pye mango. Kòd nou nan men nou, n ap tann misye rive nan distans pa nou an, pou nou nèke sèkle misye nan raje a, pou nou pran misye. E misye deplase pou kont li. Lè misye pral rive anfas kote nou ye a, depi nan moute ti mòn nan, m tande yon krèy pye k ap vini tankou se yon bann nèg ki gen yon seri de bòt. Epi tande nèg yo se blow, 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 blow. M di kèt. Kounye a m di mesye yo genlè gen kèk bann chanpwèl k ap pase. An nou voye je nou pou nou wè se pa kèk nèg pa nou nou konnen. Lè n voye je nou, m wè pastè a nan mitan nèg yo, epi m wè yon bann nèg ki abiye an kaka jako, avèk yon bann gwo zam fann fwa, epi chak nèg yo gen yon flach nan men yo. M di mesye kote modèl lame sa soti? Nèg yo di ann antre pi fon, tande papa w ap pale anpil la, kounye a nou file nan raje a nèt. Nèg yo gon seri de flach men longè, anpi zam nan men nèg yo. M di men, e pastè sa menm? Kote li leve nèg sa yo? Men lespri m pa vini a lòt bagay, gen bagay m pa t konnen. Nou zafè dezyèm rate a. Dènye rate a, m di m pa nan rate paske m rate de fwa, twazyèm kou a fò m tonbe aplon. Kòm m te gentan gen zanmi malfektè parèy mwen nan zòn nan, kounye a, m vin gen youn ki rete tou kole kay pastè a. Kounye a m vin byen a misye, m antre nan lakou a, depi w tande m nan lakou pa misye a, m domine lakou pastè a. Ki mouvman m wè k genyen? Pastè a gon gwo chen nwa, 4 je. Depi w tande pastè a, se li ki veye lakou a lè moun yo pa la. Depi pastè a ap sot nan jaden, depi tande pastè anba nan pwent kafou a, epi li kite lakou a, epi pou li kouri al jwenn a pastè a. Konprann, vole sou pastè a, jape, bay kout ke, vole, double, li pran devan, kouri tounen. M di oke, m di wè la, rezilta. Paske m wè se chen an k ap veye lakou a, epi depi misye ap vini, chen an vin jwenn avè l. M di m pa ka pa pran l la. La a pa gen manti. Konn a kisa w konnen m fè? Non bèl jedi aprè midi. Konn li fè 5 è aprè midi. M ale m travèse nan lakou malfektè parèy mwen an. Epi rapidman kisa m fè anvan m ale? M al nan yon gwo chen m te genyen, m pran yon sizo, m koupe yon pwent ke dèyè a, m boule ke chen an, m fè poud avè l, m foule yon kafe anmè, epi rapidman m pran gran sistèm metamòfoz mwen, priyè Sen Batòli, imaj orezon. M mete yon mayo nwa senp, m mete de gan nwa, m mete yon pantalon stretch yo, pantalon lastik nwa, m mete de chosèt nwa. Epi rapidman, m itilize yon gwo kagoul, yon grenn chosèt sire yo, m foure nan tèt mwen, nwa, sèlman m kite de je m deyò, epi m fè de ti tou pou nen m respire, epi m fè espas pou bouch mwen. M tankou se yon nèg ki maske tou de nwa. Sou de grenn je m la, mwen itilize yon kitès, paske de mak ki te sou tèt chen an, lè yo di w chen 4 je a, se koulè sa, koulè vès mwen an li te genyen. M itilize yon kitès koulè vès la. M pase la, sou kagoul nwa sou do je m la. Paske se chen an m pral kopye. Fò m degize. Paske si m tounen yon chen avèk koulè po m, m ap tounen yon chen jòn. E chen an se yon chen nwa l ye. Ou pa konprann sa m ap di w la non. An vle di nenpòt bèt m ap tounen an, m dwe degize an koulè bèt la. Se nwa l ye, m abiye tou de nwa. Li gen de mak sou tèt li, mak la se koulè sa, m itilize kitès pou sa, epi m pase kitès la la. M pase l la. Epi rapidman m pran kafe anmè a, priyè Sen Batòl, imaj orezon, le gran sistèm metamòfoz, poud ke chen natirèl la, epi m bwè l, lè m fin bwè l, rapidman m repete 3 modpas de gran sistèm metamòfoz ki di banm bèk dan ak kas, epi lè m fin repete banm bèk dan ak kas, donm tif tif e manm foras, epi rapidman m santi do m bosi, m tonbe atè plap, epi ke m soti. Jan w wè chen an ye a m atè a. Bèl mal chen nwa, menm wotè, menm gwosè. 4 je, menm jan. Epi m file, non, premye bagay m pral fè, pase lòt chen an la. Fò m met lòt chen an deyò. M file rantre nan lakou a, m pase an bon fil fè m rantre nan lakou a. Lè m rantre nan lakou a, chen pa yo a michan. Li kouri sou mwen. On sèl kouri kouri sou mwen, m pa gen lòt bagay m fè, m nèke leve pye m met de kou pap, anpi m koupe zòrèy sa nèt. M koupe zòrèy, lè m fin koupe zòrèy la, m mòde l bò kou, m chire kou l, m pran l tèt tèt, m chire l. Lè chen an wè m ap touye l nan lakou a, chen an file bò kwizin nan, m file dèyè l, li pase anba fil rat fè a, m file dèyè l. Li rantre nan jaden kann, m file dèyè l. Lè chen an wè m ap kouri dèyè l, m pa konn konbyen kilomèt m fè chen an kouri. Pase li pèdi yon zòrèy, m mòde l, e m demoutre l e sou touye l m ye, kounye a m fè l ban m lakou a. Li kouri nèt. Lè m fin kondwi l, m kondwi l, m kondwi l, m fè l janbe yon ravin. Li fin janbe ravin nan, li moute anlè tèt yon mòn. Lè li voye je li wè m anba, m jape l pou li pete kou ankò. Kounye a m tounen, tounen m tounen, m vin kanpe nan mitan lakou a, m ap jape san rete. Ou konn pouki m ap jape san rete a? Pou li konnen m la. Pou li pa retounen, paske si li retounen m ap nan pwoblèm. Y ap vin konprann mwen. Fò m ekspilse l. Kounye a m pran plas misye. M nan lakou a, m kanpe nan mitan lakou a, kè poze tankou se li. Lè m tande, lè m pran nouvèl, misye ap vin depi nan kafou anba, m tantan m met tèt mwen deyò pou m kontwole. Lè m gade m wè misye ap vin pa anba, lè sa li nan sizè edmi, lè sa li nan lè pa m nan. Epi m kouri m al jwenn a misye. Plap, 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 lè m parèt, m parèt sou misye, m kole sou misye. M parèt, menm jan lòt chen pa la konn ap fè a, wouuw! Men tout mouvman chen ap fè yo, m kopye vwa, m wè tout sa l fè. E yon fwa ke l ap gwonde, m pran menm kri a. Epi tantan m fè yon vole, men tout vole m ap vole nan lestomak misye, jan chen an konn ap fè a, m pa gen lòt bagay m ap siveye. M ap sèlman foure dan m, m ap pran kou a pap! M ap rache gòje a lage atè, epi m disparèt. Epi y ap jwenn misye mouri arebò wout la. Legliz, depi lè m parèt sou misye, m ap vire arebò misye. Premye teknik m ap fè, m ap vire anba janm misye pou m foure tèt mwen, pou m lèke. Leve l, m al avè l. Fò ta di m wè anba pye misye, gen yon twazyèm lonbraj. E lonbraj m wè a, tankou s on miray. M foure tèt mwen, tèt mwen pa ka pase. M pase pa devan, m bare misye, tèt mwen pa ka pase. Lè m wè anba pa bon menm, kounye a se anlè m anvizaje, se kou misye m anvizaje. Men chak fwa m pral vole, avèk yon lide ki di m pral mòde anba gagann misye, fò a di m santi gon men k kenbe m dè kou konsa. Anpi l peze m. Ale di lè pou m ta rive nan yon wotè, depi m ale pou m vole rapidman, m pral vole epi men an bese m atè, m tonbe plap ankò. M fè yon kouri, m tounen ankò. Lè m parèt ankò pou m vole, m santi men an pran m pap, li peze m ankò. M di kèt, m di men pastè sa genlè jodi a m pap jwenn misye ankò, m deja fè 3 fwa. Legliz tande byen. M sou wout la misye malgre n ap fè long distans. Depi lè m fè lide pou m manje kou misye a, m pa ka vole pi wo ke senti misye. Chak fwa pou m vole tankou s on men, m pa wè men an. Men m santi m nan yon gwo konba espirityèl. Lapè Bondye avè w. Se sa wi Labib di, Letènèl konbatra pou vou e vou. Ou pa konn sa k ap goumen la. Sentespri k bò pastè a wi, lapè Bondye avè w. Pastè a pa gen kontwòl li, men Sentespri gen kontwòl tout ba. Chak fwa m fè lide pou m vole pou m pran kou misye, m pa ka vole pi wo ke senti a m di w, paske m gon fòs ki bare m, ki peze m desann. Kèt, kounye a m kòmanse nève, m di yo. Sa fè 3 fwa m pèdi nwit mwen bay. M kouri m ay devan, m tounen ankò, m sèke misye tou won, m bare misye. Gen de, lè m wè misye pral rive devan baryè a pou l antre, m bare misye, m pa lè bay pase, pouse m lòt bò, li di, a mwen se kò la toutou. M prese, w ap vin anmède m pral legliz. M bare ankò, m vole, m ay. Chak fwa m ale pou m vole, m santi fòs la peze m, li di a m ap fè w yon kout pye wi. Pase, kounye a m vin ap anmède l pase jan lòt chen an konn fè a, m vin fè pi mal. Pase m pa vle bay pase, menm lè m wè l ap rive nan lakou a, m pa vle bay pase pase m te vle al avè l depi sou wout la. Kèt, misye antre kanmenm. Yo ouvè baryè a, yo antre. M antre nan lakou a. Lè nou antre, epi misye rale yon chèz jis anba galeri a, li di, kot madanm nan? Li di, ay pran ti rès manje w te kite pou mwen an non, ay pran pou mwen. Epi madanm nan antre vre, l ay pran yon diri a sòs pwa, a sòs vyann. Epi m ale, m chita bò pye misye, m ap gade misye. Men tout kontwole m ap kontwole misye, se kou misye ki enterese m. Epi m fè lide, m di la m ap pran misye. Pandan misye ap manje, tèt li pèdi nan bòl la, m ap manje kou misye. Kon m ale pou m vole ankò, sèt fwa si m santi gen yon pye k peze tèt mwen atè. Kounye a m vin pa ka leve atè a menm. Kounye a m tankou s on nèg, yo mete pye sou kou m konsa, m ret atè a konsa, m kouche atè a konsa. M ap gade misye, m pa ka fè. Kèt! M fon met tèt mwen deyò, m pran lakou a, m fon vire lakou a. Lè m ap vire nan lakou a, m vole, m ponpe, m sote, m bon. Kon m parèt devan misye, m ap gade epi m santi pye a derepeze m ankò. Kounye a m ap gade misye, kounye a m vin pa vle rete devan misye ankò. Paske depi m parèt devan misye, m santi gon fòs ki peze m. Kounye a m kanpe, kounye a m kanpe devan galeri a, m ap gade misye, m ap gwonde, m ap fè misye grimas. Kounye a li panse se manje li pa ban m. Kounye a li rale yon boul vyann, li fin manje vyann nan, li voye zo a ban m. Bon, lè sa misye tiye m nèt atè. M di gade kòman yon nèg frekan mesye. Nèg la ap manje, li fin manje vyann nan epi li pran zo a, li lage ba moun mezanmi. Legliz tande byen. Aprè sa, misye fin manje, misye pase antre anndan la, li met bòl la la. Se la m pral nan pwoblèm wi. Chen an abitye a lakou a konnya chen an vini tou dousman, timidman, li sere nan kwen kizin nan. Li pa vle pase devan pou li pa kwaze avè m. L ap fè lè nan kwen kwizin nan pou mèt li gentan vini. Kounye a lè pastè pase dèyè a, li wè chen an masakre nan kwen an. Zòrèy koupe, tout bò tèt chire ak kout dan. Epi tandiske men mwen m ap jwe piwèt devan. E misye pa ka fè diferans antre ni lòt chen pa y la, ni mwen menm. Men mwen, m pral pran nan yon pyèj m pa konprann. Sa e pou sa m fè chyen an, m konnen chyen an prale menm semèn. Li pa vin nan lakou a. M tande pastè ap vin depi, ap sot dèyè a, m tande toutou! Psst! Psst! Nan kè m di konnya pastè tèlman pran konnya men l ap rele m di m pral moutre. Li rete psst! Toutou! Toutou! Psst! Sa l ye? Pastè gon chèn nan men l. Li gentan dekouvri chen k devan an se pa yon bon chen. Kounye a misye avè chèn nan mwen m pa konnen. Lè l ap rele m toutou psst kounye a mwen m pa m kare kò m m ap tann li. Parèt misye parèt li di kot toutou wi m ba l ou. Li di ay toutou, li di yo di yo te kontan wè m wi toutou. Mi rete ooh. Api li foure chèn nan. Kriit. Api li di le sang de Jésus mi note misye ban m la. Li di yo di a. Li di se sa k fè depi lè m sou wout la. W ap fè wonn mwen, m santi cheve m kanpe, m santi kò m ap fè boul, m santi m gon vwa anndan m k ap di m priye a. Se yon galipòt ou te ye. Li di jodi a mwen avè w nou dezòm pèdi. Lapè Bondye avè w. Legliz. Misye di madanm nan pran bwa k konn bouche pòt la. Vin avèy mwen. Bwa k konn fèmen pòt la. On bout manch pilon yo konn pile mayi. Legliz. Misye di men kout baton. Men kout baton. Sa k vin ban m pwoblèm pandan l ap bat mwen devan, chen m te mòde a pase devan. Gade! Chen sa di l ap flank mwen kout dan nan dèyè. M ap pran bwa, chen an anraje pou li manje m pase li konnen se mwen ki te fè l sa. Legliz m pral di yon bagay. Lè misye fin ban m bwa, li ban m bwa, li ban m bwa. E m pran plizyè gwo kout dan tou wi. Chen an mòde m nenpòt twa kat kote nan dèyè wi. M ap pran gwo kout bwa nan tèt, bò do, anpi chen an menm ap devore m pa dèyè. E chak fwa m fè tantativ pou m ale, misye di le sang de Jésus, kenbe malfektè a la pou m trase yon egzanp. Anpi m santi gade, m santi m minote m pa ka fè an. Legliz, pou lamaji pa pi fò. Se yon erè, se erè lòm fè avèk ti mouchwa wouj, ti boutèy. Se erè lòm fè bay dyab manje. Se erè lòm fè ap achte rad plizyè koulè pou mete pou satan, pou baka k pa gen okenn pouvwa. Gade pi gwo pouvwa a, li pa nan lòt bagay, li nan Letènèl dèza. Letènèl se pouvwa dè pouvwa, lewa dè wa, alfa e lomega. M ap gade pastè k ap mete baton pou mwen. M pa ka fè anyen. Kounye a li di kote li, kot gason m nan? Premye pitit gason misye di, pran manchèt la mwen nan tèt kabann nan. Li di jodi a m ap fè yon krim, m ap koupe tèt misye. A, e misye ban m anpil kout bwa, m panse misye pral fin bat mwen pou li lage m. Men misye di, mwen legliz, mwen lè m temwaye, m temwaye pou sa Bondye fè pou mwen. Dyab fè m pase twòp mizè. Dyab fè m soufri twòp. Si Bondye sove m, se pou m temwaye kote l soti avè m. Lapè Bondye avè w. M pa ka ap gade pèsonalite, ap gade valè, gade. Non, bagay sa yo pa enpòtan pou mwen. Sa ki enpòtan pou mwen, se mete tout sa dyab te fè deyò pou legliz la konprann ke Bondye la gen anpil enpòtans e pou l rayi dyab. Lapè Bondye avè w. Dyab pa bagay pou moun renmen. E pa janm fè tantativ pou w di ou pap mouri nan mizè, ou pral nan dyab. Te m di w byen, dyab pa ka fè w alèz. Dyab ka ba w aparans, anpi fè w tounen esklav. Apre w fin fè esklav devan tout moun, lè yo panse w se yon gran nèg, epoutan w se malere dè malere. Gen nèg ou wè k ap woule bèl machin, gen gwo magazen la, yo pa ka manje non. Non sèlman y ap fè tchoul dyab la, y ap pou moun wè pran yo pou yon afè, yo pa anyen, epi lè yo mouri ankò yo pral nan lan. Legliz tande byen, la Bible dit, c'est la bénédiction de l'Éternel qui s'enrichit. Lè se Bondye ki beni w, se lè sa w rich. Tande lapè Bondye avè w. E benediksyon sa l ap dire de jenerasyon an jenerasyon. E m ka menm di benediksyon sa ap dire a letènite. Paske tout sa Bondye bay pa gen anyen ki ka retire l ankò. Menm si l pran tan, men s on byen rasine. Tout sa dyab bay, tankou s on byen k sou dlo. A nenpòt kèl moman, nenpòt ti van, te m di on bagay. Lè l di pran manchèt la mwen, m di bon sèt fwa si, m ale. Paske m pa ka ale, m pa ka vole, m pa ka fè anyen, men m anba chèn. E chak fwa misye di le sang de Jésus, m santi gon bagay ki peze m rap ratè, konn m santi tankou m ta ka di w m pran priz. M ap pran priz nan men Bondye, m ap pran kout bwa. Chen ap mòde m nan dèyè, m pa benyen tou. Anplis sa k pi rèd la, yonn nan demon yo. Pa respè figi w. Salopri wi demon yo ye. On nèg ki vle pot tèt ou ba ou degaje w. M pa ka fè dènye dimanch yon maji nwa, m pa ka yon jedi yon sòsèlri pou m ap pase yon mizè konsa, pou m pa ka jwenn yonn nan demon pwisan yo vin mete m deyò. Yonn nan yo pa ka pwoche. E sa fè lè m konvèti m rayi dyab wi. Sa fè dimanch si Dye ve, m ap esplike w konvèsyon m byen ke pa mwen ki te pou tèt mwen konvèti, e Jezi menm kay pran m pou l di m kite dyab la. M ap retire w nan pati jeni sa a. Pati sa w pran kòm jeni an sòsèlri a se yon asasen w vin tounen. E Jezi pral ban m de chwa. Dimanch swa m a esplike w chwa yo. Se yon jèn tifi wi m ta pral touye ki te mennen m a la konvèsyon. E m a esplike w istwa. Yon jèn ti adoratris ki t ap adore. Se li ki fè jodi a, depi 2003, m gen mikwo a nan men m m ap preche levanjil. E jiskaprezan m pa janm regrèt dèske m te aksepte Kris. Non lapè Bondye avè w. M pa regrèt. E m pral di w yon bagay. Lè l di pran manchèt la, tout chache misye ap chache manchèt la. La compassion de Dieu. Misye pa wè manchèt la. M reziye m pou m mouri, bon m pa ka ale. Misye di papa m pa wè manchèt la. Li di manchèt la nan tèt kabann nan. Nan tèt kabann mwen an m di w monchè, gade nan pye blòk la w ap wè manchèt la. Misye di papa m di w ke m pa wè manchèt la. Epi menm kote a, Pastè a di, Vin pale w, vin kenbe chen an mwen. Anpi l ale, li pran chèn nan. Li lonje ba misye, li di, Plwaye nan men w non. Anpi misye plwaye l. Li di, Kenbe chen an, may dè manchèt la. Apèn pastè rantre anndan, li di, Men manchèt la devan misye. Anpi bon, wi, w ap di w pa wè l. Lè m tande pastè di sa, m di, Bon. M di, M ale, mesye. Lè m voye je m tande pòt la fè klap, li pouse pòt la soti, l ap soti. Lè m voye je m gade, m wè manchèt la file. Epi pandan misye kenbe m di anvan pastè rive sou mwen banm pran yon chans. M fè misye Hèè! Epi mwen misye fè m sa m fè Hèè! Paske m wè misye pè m. E si m konnen misye pa pè m, si m konnen misye pè m depi lè pastè antre a m ale. Sa ye m wè misye chèn misye nan men l byen serye misye ap gade m. Mwen m konn sa w ap fè. Sa ye. On payaya misye. M ale. Legliz. On sèl lage m lage a. M pa kouri wout dwat non pou misye pa kouri dèyè m. M vide kò m nan rakèt la. M tonbe nan on pengwen. Pandan m tonbe nan pengwen an, m degaje m soti. Lè m al bat pou m bagay, m woule nan on mòn. Gade! Li fè nwa. M ap kouri, m pa konn kote m ap frape. Se frape nan bwa sa, pran nan sa. Sa k ban m pwoblèm anba raje a. Malgre m ap kouri plizyè kilomèt, M santi misye dèyè m a manchèt la se prèèèè. Epoutan misye lakay li, Sentespri k ap kouri dèyè m konsa. Legliz, m tèlman kraze nan bwa a, m rale nenpòt 4 mwa m malad. 4 mwa. M al avè y. M al avè y. M rale nenpòt 4 mwa m malad. Lè m di w m malad la, m malad grav wi. Tout kò m kraze, tout figi m kraze e m pran anpil gwo kout bwa. Chen mòde m nan dèyè m pa benyen di w. Men Satan pa janm di m sa k pase, sa k fèt, sa k rive, li pa janm di m an. Legliz, Satan pa anyen. E sa k fè m renmen Bondye. E sa k fè m santi m ta di lajenès ayisyèn k ap tande m partout et ailleurs, amis des ondes, ni sa ki anfas nou, m ta, m santi m si m gon kado m ta ofri w, li p ap lajan, men li t ap Jezi de Nazarèt. Li t ap Jezi. Le meilleur cadeau, l'ami fidèle de l'homme, c'est Jésus de Nazareth. Li di si manman w, papa w abandone w, mwen menm de bwa m ouvè, m ap tann ou. E li enpòtan pou m di legliz la, pi gwo kado w genyen an se Je, bat pou w pa pèdi l. Bat pou w pa pèdi l, paske Jezi se se meyè zanmi. Èske pa gon moun nan asanble a la ki ta renmen fè lapè avèk Jezi? Si gon moun ki pa gen Kris, ki ta renmen fè lapè avèk Kris, li t ap enpòtan aswè a pou n te priye ansanm avèk li. Nou pral fè la, nou pral fè apèl. Avan menm ke nou fè apèl sa, gon yon lòt bagay ki rete wi, yo te bliye, m pa konn sa l ye. Mèt fè apèl la. N a pral fè apèl la, aprè apèl la n a fè dènye pati a. Bondye beni w. Èske gon jèn gason la ki pa gen Jezi? Vini n priye avè w. Vin ranmase pwisans. Vin di lemonn orevwa. Vin di dyab rasyal babay. Vin di dyab bò manman, bò papa. Mwen menm jodi a m vin pran Kris e lavi m pral chanje, m pral pran yon lòt dimansyon. Èske pa gon jèn gason la? Vin ranmase pwisans. Mete yon chèz devan mwen non. M bezwen yon jèn gason k ap pran Kris. M bezwen yon jèn fi k ap pran Kris. Yon jèn fi k ap di lemonn orevwa ak tout zèv ou yo. Bondye ap rele w aswè a, di, si m frape, pòt kè w ouvè, m ap rantre, m ap demere avèk ou. Legliz, m ap di w yon bagay. Si lavi w te destine a lamò, lavi w te destine a lanfè, si lavi w te destine a la povrete, Jezi se la diferans. Se la diferans. E Jezi gen yon bagay li vle fè, e m gen plizyè jèn la k ap tande m. Lavi w gaspiye deja. Dyab depwograme w deja. Se tann Jezi ap tann ou. Men sa l di nan fòmil lan, Venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Sèl Jezi gen repo. Lavi w depwograme. M bezwen yon jèn fi k ap pase pa w devan. Yon jèn gason. Avanse, avanse pou nou priye avè w. Si w lè w santi lavwa de Dye ap rele w, pa fè rezistans. Labib di si w wont pran m devan lèzòm, m ap wont pou m delivre w devan Papa. Men si lavwa de Dye rele w, pa fè rezistans paske Bondye gon plan. Bondye vle sove w. Bondye vle di dyab ki di w pap janm anyen an, aswè a se dènye jou w. Lapè Bondye avè w. Bondye gon bagay li vle fè. Bondye gon moun ke l vle repare nan asanble a. Bondye gon moun ke l vle batay pou li. Bondye gon moun ke l vle pase a laksyon pou li. Gon jèn dam ki avanse wi. Frape men w pou Leseyè. Frape men w. Syèl la ap pran nòt aswè a. E m santi gon dezyèm moun pou m di Jezi ap rele ankò. E m santi gon moun la pou m di, e pandan Jezi ap rele w, avanse, paske gen bagay li vle fè avè w. Lesyèl gon repons li vle bay a dyab k ap fè w pase mizè depi lè w fèt la. Lesyèl gon repons li vle bay ak demon k ap fè w soufri a. Lesyèl gon repons li vle bay avèk vye malfektè k nan bitasyon an. L ap tann pou w avanse sèlman. M bezwen dezyèm moun k ap fè w vyolans. Èske m pa gon dezyèm moun k ap avanse? Èske m pa gon dezyèm moun k ap avanse? Èske m pa gon dezyèm moun k ap di lemonn orevwa? On dezyèm moun k ap vin aksepte Kris, non sèlman pou l sove nanm ni, epi k ap bay dyab defi. Èske pa gon dezyèm nanm? Alelouya. On dezyèm moun k ap avanse. Gon vwa k di w avanse w pè, se Bondye k ap rele w. Fòs k ap kenbe w la, se fòs k ap detwi fanmi w a 20 an, 30 an, 40 an. Fòs ki di w chita a, se fòs ki pa kite moun yo menm rive nan 40 an nan fanmi w. Li touye w jèn gason. Tout sa k pa ka itil anyen pou ou yo, li kite tout lapès yo. Tout sa k bon yo, li touye tout jèn gason, jèn fi. Se fòs sa k di w chita. Fè vyolans sou fòs la, leve kanpe pase pa devan di m ap pran Jezi pou m sove. Pwisans li k ap fè ou sa ou dwe ye, san l k ap netwaye kè ou kan li ye amou, li va plen nanm ou si ou kwè pito kite l kondwi ou kan li vle. Pwisans Bondye k ap fè ou sa ou dwe ye, san l k ap netwaye kè ou kan li ye amou, li va plen nanm ou si ou kwè pito kite l kondwi ou kan li vle. Pwisans levanjil k ap fè ou sa ou dwe ye, san l k ap netwaye kè ou kan li ye amou, li va plen nanm ou si ou kwè pito kite l kondwi ou kan li vle. Pwisans Letènèl k ap fè ou sa ou dwe ye, san l k ap netwaye kè ou kan li ye amou, li va plen nanm ou si. ou kwè pito. Kite l kondwi w kon li vle. Pwisans Sentespri k ap fè w sa ou dwe ye. San l ka netwaye kè w kon li ye amou. Li va plen amou si ou kwè pito. Kite l kondwi w kon. Èske pa.